Nou kontan avèk ou pou dezyèm sòti nou pou semèn sa a, Vision 2000 à l'écoute. Plus de peur que de mal, ti pwoblèm teknik ke nou rive rezoud trè rapidman. Gen anpil moun ki te gentan panike. Nou pa tande w, nou pa tande w, nou pa tande w. Nou la, an chè e an os. Nou salye tout zanmi ki Brezil, tout zanmi ki o Chili, ki branche emisyon sa a. Zanmi Meksik ki fè n siy yo. Plizyè zanmi an Itali ki di nou yo la. Mèsi a tout zanmi k ap tande n an Frans. Etazini se pa pale. Monreyal, Otawa, konnen nou branche. An Repiblik Dominikèn, kèlkeswa vil kote w ye a, ou salye. Bòn fèt a Danie Raymond, fidèl oditè, k ap tande New York. Alò, kite m di nou ke lamitye, sa n'a pas de prix. Lè w genyen yon zanmi, m panse ke fòk ou kenbe l, kenbe l, paske tout moun kapab vire do, men zanmi an ap rete zanmi, nou mèt kwè m. Ok, e maten an la a, m sot fè yon bon ti tan avèk yon zanmi m ki rele Joseph Guilaire C. Delva, ok. E bon, m kite nan lè pou m rive, m rive a lè, m rive a lè. E m te kontan wè Guy, menm jan Guy te kontan wè mwen. E nou fè anpil ti tan ap pale. Guy ap eseye reprann li. Donk, nou swete misye ap kontinye reprann li. Misye ap fè terapi. E misye ap avanse. Donk, vwala, ann kontinye sipòte zanmi an. Mèsi a tout zanmi ki ankouraje zanmi an. Mèsi a tout zanmi ki sipòte zanmi sa a yon fason oubyen yon lòt. Paske m ka di nou eksperyans ke Guy Delva ap fè a, li montre klèman ke lavi se pran sa l ap ba w la, pwofite, hein, pwofite de sa l ap ba ou a, paske bagay yo tèlman efemè, yo tèlman efemè. Si moral la atenn, fizik la ap resanti l. Men lòt eleman ankò nan menm reyalite sa a, se ke odela de aksyon ke w kapab anvizaje pou tèt ou, men si genyen de moun ki fè w byen, nou pa konn santi nou santi nou byen avèk de moun, nou pa konn santi kòmsi m ta di w nou nan antouraj de moun, nou nan anviwònman de moun, epi nou santi nou byen. Aprèv, gen de moun ki konn al lakay yon moun, epi li pa anvi al lakay li. Poukisa? Paske li nan yon anviwònman ki fè l byen. Ou wè? E petèt ke gen de moun se, gen fi se mari l gen fi se mennaj li, gen fi se fiyanse l, gen fi se pitit li, gen fi se yon fanmi, gen fi se yon zanmi. Gason an valab tou. Gason an gen dwa santi li tèlman alèz, se yon mennaj ki fè l byen konsa, se madanm ni ki fè l byen konsa, se yon fiyanse ki fè l santi l byen, se pitit li, se zanmi l, se yon pwòch fanmi l. Wè, chak sa ke w ap fè, chak evenman ke w anndan l ou santi l fè w byen, pwofite pran sa k byen anndan l lan pou w kapab bay lespri a, pou nouri lespri a. Paske si lespri a santi l byen fizik, anfen, li santi l byen e espirityèlman ou santi w byen, enben l ap pral gen repèkisyon sou fizik lan. Ou wè? E m vrèman ankouraje nou pran sa, pran sa o serye. Pran vi nou o serye, pran sante nou o serye, pran anviwònman nou o serye. E se pa san rezon k fè ke m toujou ankouraje ke lè nou nan yon sitiyasyon kote ke nou genyen yon anviwònman ki trè toksik, fon jan pou nou diminye sou toksisite a. Gen de moun se de moun ki trè toksik, retire yo, retire yo nan anviwònman w. Ou pa bezwen fè tèt ou pase mizè sa a. Ok. Ou pa bezwen fè sa. Ok. E ou gen de moun ki gen dwa trè, trè bon avèk ou. Gen de moun ki gen dwa santi yo vle ede w, yo vle sipòte w. Ede ak sipòte a pa sèlman gen rapò materyèl, li pa oblije lajan fòseman. Men gen de moun, pa egzanp, ki gen dwa jis ba w yon konsèy. Ekout, mwen menm, flonn oditè ke m gen avèk oditris yo, m pa ba yo kòb, m pa vrèman sipòte yo ekonomikman, materyèlman, finansyèman. Men m si e sèten ke gon bagay ke m pote pou yo chak jou k fè ke yo kreye tan pou yo tande m. Sa se sèten. Paske gen anpil bagay yo te gen dwa fè. Men, yo pran l pou randevou paske yo met nan tèt yo ke gon bagay m pral tande la, m panse ki ka ede m, ki ka ede m petèt simonte yon difikilte kèlkonk. Ou gen dwa nan yon sitiyasyon kote ke, bon, bagay la pa fè w plezi fòseman, men ou ka evolye epi ou di tèt ou, men la omwen gon bagay ke m ka tire. E se sa k fè ke nou menm nou mete nou o sèvis de kominote a nan sans sa. Menm jan, kite m raple nou konferans avèk atelye sa k ap fèt samdi 27 mas 2021 la nan Frère Thomas Night Club nan Kanperen de 1 è a 5 è, ok. E antre a se gratis li ye, m tou di nou sa. Ok. Genyen 2 kokenn entèvenan k ap la, se Gary Victor avèk Jean Emmanuel Jacquet. Enspirasyon, literati e kilti, se tèm sa a. Donk, ou menm ki nan zòn nan, ou menm ki Kanperen, ok, e vin tande 2 moun sa yo, l ap bon wi pou lespri w. Jan m sot di ke anpil fwa nou bliye fòk nou nouri lespri a. E m panse ke fò nou fè sa. Ok, fò nou fè sa. E sa m panse ke se enpòtan. Se enpòtan e nou oblije kontinye gade kijan n kapab fè sa. Ok. Gon kantite moun petèt ki konsidere emisyon sa kòm yon lekòl, kòm yon inivèsite. Tout jan w vle, paske se ou menm ki pou deside kijan w ap santi w konfòtab nan sa ke n ap fè a. Ok. Si w santi w konfòtab, enben ok, men pran randevou a epi di ke monchè, m pral vin tande, m pral kreye inèdtan edmi la a, dezèdtan, pou omwen mwen fè tèt mwen ti plezi sa a. E omwen ou p ap vin tande m k ap, m ta ka di, fè kò w kase, fè kò w, ou konprann, ou kouri la a. Non. Enfòmasyon an, m p ap okilte sa ki vrè a, sètadi reyalite a, m ap ba ou l jan l ye a. Sepandan, m ap fè ke ou konprann kijan ou ka jongle alenteryè de menm reyalite sa a, jisteman. Kòm mwen sot di l talè a, gen de moun ki gen de bagay k ap trakase yo, e trè souvan, yo pa wè devan, yo pa wè dèyè. Li gen dwa yon pwoblèm materyèl, yon pwoblèm ekonomik. Gon moun ki leve maten an, li pa jwenn posibilite pou l manje. E bon, se pa sa m pral di a k pral fè l vin manje non. Ok? E men, M konnen ke, m pa konnen, ok? M pa konnen. Men, m konnen ke gen de moun ki gen dwa wè l epi yo di tèt yo, a, monchè, nan ka sa a, mwen panse ke genyen posibilite pou nou gade yon seri de reyalite. Ok? Donk, pou mwen, sa li se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. E kite m di nou ke gon bagay mwen di nou ki pase, ki pase e o nivo de Fondèblan. O nivo de Fondèblan, gen yon bagay ki trè grav e ki rive, ok, avan yè. E kisa l ye an reyalite? Se ke genyen yon sitwayen ki rele Jean Claude Medilien. Jean Claude Medilien, li genyen yon pitit fi ki rele Mezani Medilien. Mezani Medilien renmen avèk yon jèn gason ki rele Mexène Lixin. Tande istwa a byen pou montre nou ke gen de moun k ap viv de sitiyasyon, trè souvan yo pa konn kijan pou yo abòde l, kijan pou yo trete l. Ou gen dwa estime ke w gen yon pwoblèm lè w ap gade sa w ap viv, difikilte ke w ap rankontre. Epi gen yon lòt li menm ki gen yon lòt pwoblèm, ou ka petèt panse pa l la pi piti ke pa w la paske ou santi w ap soufri anpil nan pa w la. Atansyon, fò w byen evalye lè de, paske gen yon bagay, yon moun gen dwa pa egzanp, li pike nan yon epeng, epi w di, a monchè sa pa anyen, epi yon lòt nèg gen yon java nan pye l, java nan pye w la ke w wè a, ki gen gwo pansman sou li a, ou ka sezi wè. Pa w la pa lwen geri, epi moun ki gen epeng ki pike l la, dlo pral rantre ladan l, li pral ba l, li pral enfekte l, pral ba l tetanòs, etsetera. Ou ka sezi wè moun sa a mouri apati de epeng nan. Atansyon, sa di ke sa w wè a, pa kouri konkli apati de sa ke w wè a. Paske sa w wè k vizib la, li pa vle di pi gwo pou otan. Donk, 3 moun, m site non 3 moun la pou nou, Jean Claude Medilien, ki gen yon pitit fi ki rele Mezani Medilien, ki renmen avèk yon jenòm ki rele Mexène Lexine. Men sa ap pase nan bouk Fondèblan. Ok. Papa a deside pou iks rezon, ok, pou iks rezon li pa vle sitwayen an pou pitit fi l. Ok. Jean Claude Medilien pa tande, li pa wè, li pa dakò pou Mexène Lexine renmen avèk pitit fi l Mezani Medilien. Èske n konnen an pwovens sa konn rive ke gen de moun pa egzanp ki fè de bagay nan fanmi an ok pou rezon sa a moun sa a sal fanmi an a tou jamè. Pa egzanp ann di ke gon moun nan zòn nan k se li te pou yon rezon ou pou yon lòt li te vòlè yon bèf. Donk ou dakò repitasyon vòlè bèf la ap rete avi pou moun sa ki te vòlè bèf la. Men m ap onèt avè nou, nan anpil pwovens, se pa sèlman moun ki vòlè bèf la non ki afekte pa sa. Kèlkeswa moun ki se desandan, ki se pwòch paran vòlè bèf sa a, enben m ba w garanti se yon fado l ap ye pou ou nan anpil fanmi. E se sa k eksplike ke yon moun gen dwa deside li pral renmen avèk yon lòt anndan yon kay, nan yon fanmi. Epi gen de moun ki di, atansyon, ou byen evalye nan ki ras li sòti. E pa ras vòlè bèf. Atansyon wi. Donk, paske tou senpleman granpapa w te petèt nan yon sitiyasyon, m ta ka di, de non retou, m p ap jistifye anyen non, men Paske kèlke pa gen de bagay ki rive, gon rezon ki fè l rive, right? Enben, misye al vòlè yon bèf, al pran yon bèf ki pa t pou li, enben, tout fanmi an pral afekte avèk aksyon granpapa a. Vin jwenn si yo mennen l lakay chèf seksyon oubyen choukèt lawouze a, yo ma, trè souvan lè yon nèg vòlè yon bèf, yo mare kòd bèf la nan tèt ou, yo mare kòd bèf la nan tèt ou, epi w ap trennen bèf la. E gen de moun, pa egzanp, pou yo imilye w, yo konn menm ap fwèt kachwè y ap bat bèf la, yo konn ap bat ou l, yo konn ap bat ou avè l tou. Bon, moun konn wè siplis sa yo an pwovens, oke. Mentnan, m fè parantèz sa a, se paske nou nan yon zòn, nou nan yon bouk, nou nan yon pwovens ki rele Fondèblan. Donk sa vle di, m pa konn sa reyalite moun yo ye. M pa konnen kisa papa a an reyalite te repwoche Mexène Lexine. Oke. Antouka, papa a di li pa dakò ke pitit li renmen avèk misye. Papa fè tout bagay ki egziste pou relasyon an kraze. Manke misye dega. Ou konnen gen de moun pa egzanp, ou renmen a pitit yo epi bon ann di si paran pa vle w pa egzanp. Paran pa vle w e bon e ke fi a vle w pa egzanp. Si fi a vle w, n ap renmen deyò. Paran pa vle, fi a vle w, n ap renmen deyò, sa vle di ke m p ap vin lakay ou paske paran w pa vle m, enben n ap renmen deyò. Nou renmen deyò, epi trè souvan, timoun nan konn di papa a oubyen paran an, sa w pa vle a, se li w ap wè. E gen anpil fanmi ki disloke konsa, wi. Paske paran deside di, mwen m pa dakò, m pa dakò entèl antre nan fanmi an, m pa dakò ou renmen avèk entèl. Men pou l di w sa l repwoche entèl la, l pa kapab. Sof ke m ap ouvri yon lòt parantèz pou nou. M pa di ke paran yo toujou gen rezon, men yon sèl bagay mwen konnen, paran yo toujou wè pi lwen ke pitit yo. Nou mèt kwè m, paran yo toujou wè pi lwen ke pitit yo. E paran gon flè ke ou menm kòm jèn timoun ki eksite, ki gen tout emosyon sou ou, li menm li ka gade moun ke w renmen avèk rekil veritableman. Li gon sèten rekil l ap gade moun nan. Ou menm le fèt ke w damou, ou pa wè sa. Ou pa wè, ou pa menm wè sa paran w repwoche moun nan. Natirèlman, mwen p ap pale de paran kòmsi ki wè bagay la sou yon baz materyèl sèlman. Se pa de paran sa yo m ap pale. Sètadi, gen paran ki gen dwa wè yon moun gen mwayen, li di l se avè l pou pitit li rete. Oubyen, gon ti flannè ki la k ap fè jako pye vèt, bagay konsa, li di l pa vle l, paske li pa vle antre nan lojik de mèg pa fri a. Oke. Men, konsa tou, gen de paran, moun nan gen dwa gen mwayen, e li jis deside, li pa kwè se yon bòn ide pou ke pitit li al foure kò l anba moun ki gen mwayen sa a, paske li te leve nan zòn nan avèk entèl, li pa janm tande l ap travay ankenn kote, li pa janm tande l te gen biznis ankenn kote, etsetera. Epi lè l fini, toudenkou l tande misye rich, monchè, li gen dwa di, monchè, wè la a, m p ap ba w manti. Wè mwayen entèl genyen an? No, mwayen an entrige nou. En en. Paske li, nou, oke. Ou pa t ap travay ankenn kote. Nou pa tande w t ap travay ankenn kote. Nou pa tande w gen ankenn biznis ke w te monte. Nou pa tande ke fanmi w gen yon kantite tè, tè ke w plante latè, gen yon pakèt jaden, etsetera. Nou pa tande sa. Nou pa tande w gen lan loto w. Epi yon bon maten, tout moun konstate w gran nèg. Non, nou p ap ka pran sa. Lè sa w ap jwenn yon paran ki di non, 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 non. Lajan sa a, non, nou p ap antre ladan. Oke? Gen paran k ap mete w chita l eksplike w sa. Men se pa paske paran w kont ou, poukisa pou paran w ta kont ou? Poukisa pou paran w ta kont enterè w? Non. Paran w se evite l vle evite dezagreman pou ou. Paske paran vle w evite al nan rakonte. Oke? Paske yo pral mande w ki rad ki te sou mesye a lè l t ap fè sa, ki koulè pantalon l lè l t ap fè sa. Men ou pa t konn bagay yo. Se vini ou vini, se pwofite ou vin pwofite. Oke? Donk sa vle di ke trè souvan, sa m vle di nou, trè souvan paran yo konn gen bon flè, yo konn gen bon reflèks. Paske ou menm, ou gen yon santiman ki bouche je w, se lanmou, se pasyon. Donk, ou pa gen tan pou fè, pou gade moun nan avèk ankenn rekil. Mentnan, si w gentan fè analiz la, pa gen pwoblèm, lè sa a kounye a w avanse, etsetera. Paske sa k rive, gen de moun, se pa konplike pou w konn kouman l fè, m ta ka di, vin nan tèl sitiyasyon. Ou swiv pakou li. Ou swiv pakou li, epi ensidsuit. Oke? E lè sa a, ou di, a non, oke, non, entèl m ka fè l, m ka fè l, m ka fè l konfyans. Paske tout moun pa gen menm reflèks nan lavi. Gon moun, ou fè l kado 5000 goud. 3 jou pli ta, Jewonjel rele w pou l esplike w yon pwoblèm, se bloke pou w bloke telefòn li. Men gen yon lòt ou fè kado 10.000 goud, m p ap ba w manti, moun sa a ka tèlman devlope 10.000 goud sa a. Bon, mande malerèz yo. Mande malerèz yo. Mande malerèz k ap bat dlo pou fè bè, k ap debat a lavi, sa k pase? Ou menm ou wè ou pran 10.000 goud la, ou di, kèt mesye, gad yon pwoblèm, se kat kredi m ap oblije pase wi, paske 10.000 goud la p ap ka peye restoran non. Oke, paske ou pral manje. Men, gon lòt li menm, ou lage l nan men l, m ba w garanti li gen anpil bagay li ka fè avè l. Oke, donk sa vle di ke sa pral depann de ki nivo dedikasyon ke moun nan genyen, sa pral depann kisa entelijans emosyonèl moun nan ye. Oke, donk nou tout nou pa gen menm kapasite, nou tout nou pa gen menm entelijans emosyonèl. Donk sa yo diferan youn de lòt. Gen de moun ki di w monchè, e wè la pa egzanp, e m gen pou semèn nan la, ou kwè m pa gen nenpòt 5 moun ki solisite m pou machin a koud? M gen 5 moun omwen ki solisite m pou machin a koud. Sa vle di kisa? Sa vle di se de moun anndan sosyete a ki enterese fè yon bagay ak tèt yo. Ou wè lotrejou, zanmi an te rele lan emisyon an pou l di ke monchè li vrèman ta renmen yon moun fè l kado yon machin a koud. Sa di li vle bay tèt li. M gen yon jèn fi ki ekri m, ki eksplike m sa. Li konn fè kouti, li konn fè sesi, li konn fè sela. Li bezwen yon machin a koud. Men, konprann byen, sa vle di ke ki pòt pou w frape anndan peyi a pou sa? Mwen menm, ekout, lè yo frape pòt mwen, sa m ka fè mwen fè l. Men sinon, m solisite de twa zanmi, m di monchè tande non, e voye yon bourad ban mwen non la pou mwen ede. Gen 5 moun wi ki gen yon pwoblèm la, bagay konsa, e paske m evalye l, m analize l pou m gade, pou m wè, m di bon, enben nou sove, nou sove ti grenn sa a toujou. Paske pitit li pa pral oblije al nan lari a pou l vin bay yon ti Anèl Jozèf. Li p ap vin bay yon seri de lòt non bandi koni, etsetera. Èske w konprann? Donk, pou mwen se enpòtan. Mentnan pou mwen tounen sou istwa a, papa fè tout bagay pou relasyon an kraze. E lè m di w tout bagay la, li fè tout bagay vre wi. Pa sèlman manke ti jennonm nan dega, etsetera. Non, misye atò maji l fè wi. Atò maji l fè wi pou pèmèt ke relasyon an kraze. Ok? Enben, ou konn sa de moun yo antann yo fè? Enben, yo antann yo pou misye ansent fi a. Epi misye ansent fi a. Anpil fwa, kisa k konn rive nan fanmi yo? Lè sitiyasyon sa a prezante e ke paran pa vle, kounye a, fi a ansent, an jeneral sa k pase? Ou konn jwenn moun yo, yo di, bon, kòm fi a ansent, bon, li ansent nèt, yo aksepte eta de fèt la. Epi kounye a, y ap tann timoun. Trè souvan, timoun sa a pral benefisye de lanmou paran yo, de lanmou granparan yo. Poukisa? Paske gendwa se premye pitit nan fanmi an, gendwa, wè, gen yon pakèt rezon k fè ke yo aksepte timoun nan. Timoun nan byenveni. Timoun nan byenveni nan fanmi an, trè souvan. Men nan ka sa a, ka sa a, se pa sa l ye. Ka sa a, se pa sa l ye. E kounye a, manmzèl ansent, jan m di nou an, pou mennaj li a. Oke? Pou mennaj li a. 21 mas, 21 mas, se te dimanch, Mezani akouche yon ti bebe. Oke? Poukisa m di l akouche yon ti bebe? Paske nan anviwonman malfèktè, sa ta ka rive l akouche, e pa yon ti bebe l akouche non. Oke, e pa yon timoun non. Sa ta ka rive e pa yon timoun l akouche non. Mezani akouche yon ti bebe. Granpapa a, oke, ki se kamarad sa a m di w ki pa vle tande pale de lòt zanmi an, malgre fi a ansent, malgre l vin akouche, ou konn sa misye fè? Misye pran ti bebe a, li touye l. Menm kote timoun nan fèt la, misye pran l, li touye l. Oke? Li antere l nan yon peristil. Sa vle di ke kèlke pa, misye se yon nèg ki asosye avèk kesyon vodou. Oke? Misye touye timoun nan, epi li antere l nan yon peristil, peristil pa l. Lokalite kote misye fè sa rele Labalèn. Popilasyon nan Labalèn, yo an kòlè pou sa k fèt la. Y al pran misye, y al pran granpapa a, yo fè granpapa a detere timoun nan. Konprann byen, misye fin pran timoun nan, li antere l, fouye yon twou, li mete l. Popilasyon an andyable, yo konn sa k pase a, yo pran granmoun nan, yo fè misye detere timoun nan. Aprè sa, yo pran granmoun nan, yo bat li, yo lapide l, yo tiye l, yo mete dife sou li. Oke? Yo mete dife sou li. Sa se eleman ke m ap pataje avèk nou. E an nou di sa k rive la. Sonje m sot di nou ke gen de fanmi se pa konsa sa pase. Oke? Gen de fanmi se pa konsa sa pase. Men nan ka pa misye a, se sa misye deside fè. Kounye a, ou menm k ap tande sa k pase a, pa egzanp, asireman ou di tèt ou yon pakèt bagay. M prèske gen garanti ke lefètke m di nou ke misye se yon vodouyizan, dayè ki te gen peristil li, gen de moun deja ki gentan di tèt yo, e, bagay konsa, m te deja wè sa wi, m t ap deja wè sa, paske se satan ledyab, se, m deja konprann sa, oke. Gen de moun, asireman, ki t ap gentan di tèt yo, monchè, si misye se yon nèg ki te nan levanjil, sa pa t ap rive l. Donk, sa di ke ou gen posibilite pou ke tout bagay pale la a. Oke? Sa vle di, an nou di ke, pa egzanp, gen de moun ki p ap menm dakò asosye sa ki fèt la avèk vodou. Men atansyon, depi nou di peristil se vodou. Ou konprann? Nou pa bezwen, m ta ka di, eseye vire l. Depi l gen peristil, sa vle di peristil se tanp vodou a, pratikman. Oke? Kounye a, aksyon ke moun nan fè a, ki se yon aksyon de kriminalite, on est d'accord? Yon aksyon de kriminalite. Kounye a, kòm nou konnen, an jeneral, popilasyon an k ap chèche jistis, trè souvan, se li menm ki fè tèt li jistis. Popilasyon an, pa egzanp, li estime ke sa misye fè a, de tout fason, menm jan li tiye timoun nan, otomatikman, yo estime ke fòk yo tiye l tou, e se konsa yo retire misye lavi. E anpil vil pwovens, anpil aryè peyi a, se konsa sa fèt. Se konsa sa fèt. Lè m di se konsa sa fèt, kòmsi m ta di w se gade w gade, yo pran moun nan, e yo asasine l, paske pa egzanp yo te akize l li se yon gangan, yo akize l paske se li menm ki te, pa egzanp, bay yon moun kout zè, bay yon moun kout poud, etsetera. Se reyalite nan pwovens yo, se sa l ye. E piga n met nan tèt nou ke sa chanje veritableman. Evidaman, li gen dwa gen nyans. Oke? Men, pandan l gen nyans lan, sa pa anpeche ke sa yo, yo toujou fèt. Oke? Yo toujou fèt. E, monchè, m ka di ke, sensèman, e, wè sosyete sa a, e, m panse, e, nou ka rive nan yon sitiyasyon kote ke se nou chak, wi, ki pou anpeche sosyete a desann pi ba. Mwen menm, mwen bay kontribisyon pa m chak jou. Mwen bay kontribisyon pa m chak jou. Ou menm, pa egzanp, ki sansibilize pa pwoblèm e petèt yon lòt genyen, yon frè genyen, yon sè genyen, etsetera. Monchè, e pa paske ou pi bon non ki fè w wè jodi a w ka manje ou menm. Ann jis di ke petèt lanati pi klemant anvè ou menm, e sa sèlman wi. Paske, oke, kisa w te ye, kisa w te fè, ki fè ke jodi a ou te manje maten an, epi aktyèlman manje w sou tab? Ou pa gen anyen w fè pou sa. Ou pa gen anyen w fè pou sa. Men lòt la li menm ki leve depi maten ki pa ka manje yon pen an, men kisa l fè pou sa? Li pa fòseman fè anyen pou sa veritableman. Donk sa vle di ke lanati gon jan ke bagay yo fèt. Kounye a, gen des eksplikasyon ke chak moun ki nan sitiyasyon an ka deside bay. Gon nèg ki gen dwa rive la epi l ap gade dènye modèl machin nan, li di l, kwè m pa ta pran l. Epi kounye a, gon malerèz li menm k ap chèche yon ti machin a koud pou l chèche lavi li menm. Paske, ekout, chak moun gen reyalite pa yo ke y ap viv. Se pa ou menm non k ap vin chanje lemonn kòmsi m ta di w, e pou w deside m di w kòmsi m ta di w, ou gon 10 goud sere epi m di w monchè pran 10 goud la non, bay moun non moun ki pa ka manje yo, se pa sa m mande w fè. Men, m pa kwè ke sa ap gentan tiye w non, sa ap gentan fè w pi pòv non, si pandan w wè kòmsi m ta di w m ap pale la epi gon bagay ki pase nan kè w li di w kèt e gon reyalite Valery ap dekri la a, e pa ke m pa t konnen l, m si w te konnen l, men li gen dwa plis touche w pandan m ap pale de li a. Li gen dwa plis touche w pandan m ap pale w de li a. Donk se menm jan avèk fanmi sa a ki soti o nivo de Fondèblan. Oke? Donk, kèlke pa, ou rive nan yon sitiyasyon, la haine de l'autre mennen w la, e se sa pou w konprann wi, se haine nan wi ki mennen, paske se rayi papa tifi a rayi lòt la konsa wi ki fè w wè li tiye l la. Li tiye, bon, li pa vle sa a se pwodui l menm. Li pa vle yon timoun soti nan ras sa a, li pa vle l. Li prefere detwi l. Ok. Kounye a, pa bliye m di nou ke m pa konnen kisa li repwoche misye. E mwen menm mwen vle di nou, kèlkeswa sa l ta kapab repwoche misye a, mwen menm mwen di, ceci n'explique pas cela. Sa vle di ke ou pa ka, m pa ka eksplike m ke paske m pa renmen nèg ke pitit fi m chwazi e ke pou non sèlman m ap pèsekite yo, jiskaske pitit ke yo konsevwa ansanm nan, m deside m elimine l. Ça ne fait pas de sens. Men malerezman nou pa anndan yon sosyete de jistis ki pou fè ke jistis bay jisteman a moun sa yo ki viktim. E kòm jistis pa ka bay, enben moun nan deside li di, monchè, li, sosyete a, popilasyon deside li di, enben oke dakò, m a pral bay tèt mwen jistis. Nan tèt pa yo, yo bay jistis a timoun nan. Men kounye a, gen plizyè bagay grav ki rive an menm tan la. Premyèman, ou genyen yon timoun ki mouri. Oke. Dezyèmman, ou gen yon granpapa ki mouri. Men twazyèmman, ou genyen yon pitit fi ki nan lapenn. Li nan lapenn doubleman. Paske tiye pitit li a. Konprann byen, timoun nan ta gen dwa fin fèt, epi li malad, gen timoun ki fèt tou malad. Epi ou konstate l k ap mouri. Se li fè w mal. Men pou se tiye yo tiye l, yon timoun fèk fèt, kòmsi w ap admire timoun nan, w ap kenbe l sou ou, etsetera, pou ke se gade w gade, yo pran l, yo tiye l, yo toufe l pandan l fèk fèt. E sa se yon krim odye. Mentnan, gade tou, y ap tiye papa w ki tou vivan tou, mete dife sou li, w ap dakò avè m, li tout osi odye. Sa vle di ke se kèlkeswa jan w vire l la, ou rann ou kont ke kòmsi krim nan li pa nòmal. E moun sa yo ki viktim la, paske kèlkepa ou gon kantite viktim la. Ou gon kantite viktim nan sitiyasyon sa a. Ok? Paske m pa konnen. Paske sa a, pou mwen, se pa nòmal. Paske, konprann, ann di ke, m gen dwa di yon bagay ke ann di ou pa konprann. Pa egzanp, m wè gen plizyè moun ki poze m dè kesyon, èske sa vle di ke m kwè nan desten, e piske m di ke moun nan li menm, li pa konn sa l fè, etsetera. Men atansyon, tande, eskize m. Yon timoun, pa egzanp, timoun sa a ki mouri nan kondisyon sa a, li mouri la a, ki sa l te gentan fè pou ke se konsa l mouri? Se nan sans sa a m di ke timoun nan pa oblije, moun nan pa oblije konsyan de rezon ki fè ke gon bagay ki rive l. Timoun sa a, pa egzanp, si m pran timoun sa a, ki sa timoun sa a responsab ki fè se konsa l mouri a? Ki sa l responsab ki fè se konsa l mouri a? Ok, ann kòmanse analiz la apati de la. Ok? Sa di ke yon moun fè yon krim, men krim nan, li kondanab kèlkeswa jan w vire l. Kèlkeswa jan w vire l. Kounye a, deba sou, ou menm ki, paske moun, alò, deba mwen y ap fè avè m la, se sou baz moun ki leve ki jwenn li ka manje, moun ki leve jwenn li pa ka manje, etsetera. M pa pral fè yon emisyon sou sa. Dayè, m kwè m pale de bagay sa yo deja, trè sètènman. Men, a la sèl diferans, gen de bagay se mistè yo ye. Gen de bagay se mistè yo ye. Ou mèt kwè m. Gen de bagay se mistè yo ye. Oke? Sa vle di ke, gen de moun, nou pa konn wè gen de moun, gen de malere nan zòn kote w leve, gen de malerèz nan zòn kote w leve. Depi w leve, moun yo nan mizè. Depi w leve, ou leve ou jwenn moun yo nan mizè. Men pa gen de lòt moun depi w leve ou jwenn moun yo gen bon tete a nan bouch yo. Tete ki gen lèt dous la. Oke. Kounye a sa se yon aspè nan apwòch la. Men kounye a, lè w ap vin grandi, ou pral fasone sa w vle ye a kounye a, an fonksyon de ki liy ke w swiv. M pa toujou di nou, si w bezwen rankontre yon bon moun, al kote w ap jwenn bon moun yo. Se sa m di nou. Ou gen dwa twonpe w wi. Ou gen dwa al yon kote ou panse se la k gen bon moun nan, epoutan se pa la k gen bon moun nan fòseman. Egzanp trè senp, valè moun ki nan legliz se blofè yo ye. Valè moun ki nan, mwen menm m swiv majorite moun ki konn ap fè atak kont mwen sou rezo sosyo, m toujou tande kretyen yo ye wi. E kretyen yo ye wi. Men ki devlope yon hèn pandan moun nan swadizan kretyen. Sa di menm kè l pa bon. Se pa paske l al nan espas la. Paske di m se kretyen an pa sifi. Kretyen an se nan aksyon w. Kretyen an se nan fonksyonman w. Se pa nan di m se kretyen. Epi se pa nan al legliz chak dimanch nan kretyen an ye. Ou te konn al nan legliz chak dimanch epi w sezi wè le salut pase, pa menm pase pre w, li pase trè trè lwen w, paske kè w pa bon. Premye bagay ki pou fè w, ki pou fè w an konfòmite avèk lanati men se kè w wi. Se kè w ki pou bon, se nan sa w ap degaje. Se nan sa w ap vann, se nan konpòteman w, se nan aksyon w, se nan sa. Se pa nan anyen lòt. W al legliz chak jou, w al legliz chak dimanch, pa egzanp, epi gon pwochen, gon pwochen k bò lakay ou a, men ou konnen pwochen sa a li al legliz la tou, men ou pral jete rès manje a, men ekout, poukisa w pa kontribiye a fè ke l manje yon plat manje jodi a, piske n ap priye menm Bondye a, nou gen. Men poukisa w pa fè l? Donk, a se moman la, pou mwen menm, e pa jije m ap jije w, men pou mwen menm, ou pa lan bon wout la non. Paske, être bon pa ka sèlman yon bagay egoyis ni egosantrik. Être bon pa ka sèlman paske l bon pou ou, epi li vle di bon, non. Non. Kèlke pa, fòk o nivo de la kominote, o nivo de la kominote, fòk bonte a, fòk li rejayi sou la kominote. Ok? E se pou sa m te renmen apwòch Digicel te fè an 2010 la. Pa bliye mwen m te antreprenè Digicel an 2010, kategori emèjan pou Sid. E m di nou sa deja, se pa pou envestisman ke m fè a non, e pa pou sa non. Se kijan envestisman rejayi sou la kominote. Se sa l ye. Paske yon nèg te gen dwa, gen moun ki envesti plis lajan. Pa gen moun ki fè gwo izin, sesi sela. Pa gen moun ki gen gwo gwo magazen, bagay konsa. Wi. Men, diferans lan se ke gen repèkisyon sa w fè a sou kominote a. Se sa. E fò w gade l konsa tou. Lè pa egzanp, ekout, m pa preche e m ta ka di kominism, kòmsi pou m di w ke non w oblije pran vwazen an, w ap chita manje lakay ou a fanm ou, vin fè l vin manje tou, chita a tab, e pa sa m di. Se pa sa m di. Men m di fò m santi èske kè w reponn a sa n ap di a. Paske trè souvan, nou kritike de moun pou de aksyon, nou fè pi mal nou menm. Pandan n ap kritike de moun pou de aksyon, epi nou menm n ap fè pi mal. Donk, a se moman la, se pa bon. Se sa m rele bon an. Se sa m rele bon an. Donk, sa vle di ke, kòm mwen di, pa egzanp, moun ki di m ke non, yo pa kwè nan, e fò moun nan te konnen, fò l te travay. Ankò yon fwa, atansyon. Mwen di yon timoun 3 zan, pa egzanp, ki leve la, esplike m. Timoun ki gen 3 zan, li pa konnen de kisa n ap pale a la. Eskize m. M pa vle pou n responsabilize timoun 3 zan nan sa. Oke? M pa kwè. Paske, ekout, kounye a, ann jis gade rapò de moun yo. Ann jis gade papa a, papa fi a ki mouri a. Men, ann gade nèg la. Èske nèg la ap rete a fi a? Pou moun ki ta poze kesyon, èske nèg la ap rete a fi a? Men, poukisa l pa rete avè l? Dayè, si yo ka rive jiske la, se paske te gen lanmou, en. Si misye ka brave tout danje sa a, se paske te gen lanmou. Nou dakò? Men, dezyèmman, papa a ki te reprezante yon sòt de obstak, papa a pa egziste ankò. Se si ke se pa nan kondisyon sa a ke de moun yo te swete ke pèsonaj la pa t egziste ankò. Men, se reyalite a. Yo devan reyalite a, yo oblije viv avèk reyalite a. Okontrè, de moun sa yo, lè yo fin fè dèy e timoun nan avèk papa a, enben, yo pral oblije repwodui la epi pou yo avanse. Oke? Pou yo avanse. Donk, sa vle di ke pou mwen, se sa ekstrèmman enpòtan. Oke? Sa se louwab. Mentnan, si se pa konsa nou konprann reyalite a, eskize m, gon jan pou nou konprann reyalite a. Paske, mwen menm, m konn pale avèk de moun, m pale avèk pastè, m pale a pè, m pale a monsenyè, m pale avèk senp layik, m pale a tout moun. Men, m gon grenn diskou a. M di w ke non sèlman sali a pèsonèl, men dezyèmman se tout bagay la se nan kè w. Tout bagay la se kisa w ap fè. Tout bagay la se kisa w ap fè. Mwen menm, se pa yon kesyon de kisa w ye, kisa w vo. Negatif. Se pa kisa w ye, kisa w vo. Ok, pou mwen se kisa w fè, se ki kontribisyon w a la kominote. Ok, ou reyisi, bravo, bat bravo, men si w reyisi yon lòt, paske tande se menm jan avèk foutbòl la. Men tout m ap di Sergio Busquets, se pa yon jwè m renmen, nou konn sa deja, pa vre? Men Pwobableman, fò l te sou teren an pou l te fè yon bèl pas lòt jou ba Messi. Ok? Sa vle di ke menm sa k pa bon an, li gon kalite tou. Li gon kalite tou. E se sa se meyè egzanp lan. Li gon kalite. Paske ou pa ka mande jwè a pou l sot depi nan kan pa l la pou l al rive laba pou l al fè gòl. Sa abitye fèt deja. Men se yon jwèt dasosyasyon, fè pas agoch, fè pas adwat. Donk chak moun gen wòl pa yo, etsetera. Si w wè kòmsi m ta di w estime, ankò yon fwa m di n fè atansyon. Lè w lan lari a w pa pran yon bal mawon, e pa paske w pi bon ke yon lòt, non. Se pa paske w pi bon ke yon lòt. E sitou ke ou te nan yon moman kote ke, bon, se pa nan moman sa a, aksyon sa a te vin pase, osi senp ke sa. Kounye a, kisa ki te pèmèt ke li pa rive w? E la ankò li pral pèsonèl, chak moun pral wè l yon jan. Yon moun ki kretyen ap di w monchè m pap ba w manti, Bondye epanye m de sa. Yon moun ki pa kretyen pral di w bon men poukisa Bondye epanye w li pa epanye lòt la li menm? E men deba pap janm fini non. Diskisyon pap janm fini. Paske li pral di w wi men si Bondye bon konsa, li bon, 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 poukisa l kite sa rive sa epi li fè lòt la? Li fè lòt la li menm sa pa rive l. Mentnan sa se filozofi de la vi. Chak moun gen jan pa l ke l wè l. Gon istwa m byen renmen se son yon gran ann di yon wa ok ki genyen yon kantite moun k ap travay avèk li pa vre? Epi yon lè misye al lachas epi nan lachas la pwòp Gon bagay ki vin rive misye epi misye pèdi yon dwèt. Misye pèdi yon dwèt. Epi li mande sèvitè, anfen, anplwaye ki te avè l la, e kò w toujou ap pale de Bondye bon, poukisa Bondye ki bon konsa, kite ke m pèdi yon dwèt. Epi sèvitè a di, Enben, tout bagay ki rive, gon pa de bonte ladan l. E la ankò, la ankò, Bondye gen dwa prezan nan sa w wè k rive w la la a. Epi, misye di, l estime se nan tenten sèvitè a ap pase l. Epi l revoke sèvitè a. Epi gon lè, yo vin rive nan yon espas kote ke e yo pran wa a nan yon zatrap. Epi yo deside, yo di, yo pral prezante l an sakrifis bay yon lòt wa. Epi lè yo rive avèk misye pou y al imole, yo wè misye manke dwèt. Or le principe fòk moun nan antye, fòk moun nan pa manke anyen pou yo aksepte sakrifis la. Mentnan, yo oblije voye misye ale. Donk yo pa sakrifye l paske misye pa konplè, li manke yon dwèt. Enben misye fè rele nèg li te revoke a. Li di misye, men sa k rive a. Men, moun li te revoke a di, men ankò yon fwa, Bondye prezan. Se dwèt sa ou manke a, se li k fè ke yo pa mete dife sou ou. Se li k fè ke yo pa pran w kòm sakrifis la paske w manke moso. Epi l di, men Bondye te bon konsa, poukisa l kite m revoke w? Li di w, men jisteman, patwon, si w pa t revoke m, lè sa m t ap oblije al avè w nan espas sakrifis la. Kòm ou menm ou manke yon dwèt, yo pa ka pran w, mwen menm m pa gen anyen k manke, yo t ap oblije pran m pou se mwen yo t ap pran an sakrifis. Men sa se yon filozofi ke l ye. Konprann byen, sa vle di ke kèlkeswa sa w ye a, ou ka jistifye l. Yon moun ki pa kwè nan Bondye, pa egzanp, men l ap nan yon sitiyasyon kote ke ou ka bon eksplike l sa, li menm li gen yon lòt rezonman ke l fè pou l wè l yon lòt fason. Men sa se li menm, ou pa bezwen goumen avè l. Ou pa bezwen goumen avè l. M ap ban nou yon ka pèsonèl. Mwen menm, nan fanmi pa m, mwen te gen ti frè m ki te ate. Oke, mwen m trè kwè nan Bondye, men misye li menm te ate. Men se te yon move ate. Sa m rele move ate a, mwen menm se yon demokrat, m respekte yon moun gen dwa ate, pa gen pwoblèm. Men misye te rive nan faz ate epi ap manke Bondye dega. Ki te konn choke m e ki te konn fè m mal, ki te konn deranje m. Paske m di misye, m di men tande, men m pa ta gen pwoblèm ke w ate, men poukisa w oblije di sa yo? Poukisa? Epi yon bon lè, m di misye, m sonje m ap pati, epi m nan ayewopò, m chita, epi m ap pale bagay konsa. Epi m eksplike misye, m di, a monchè, monchè, enben w konnen, mèvèy Bondye. Epi misye antre nan dè dyatrib. Bagay konsa. Epi m di misye, ban m di w yon ti bagay. Ou se frè m, m ap toujou pale avè w, pa gen pwoblèm. Men sèl sa m ka di w, Bondye gen yon avantaj, sè ke li pi toleran ke nou menm lèzòm. Ya monchè, ki bagay rans misye ap vin di la? M di, men ban m esplike w. Si Bondye te menm jan avè nou, ou pa panse lè w fin di tout bagay sa yo sou li, li te sipoze koupe lang ou fè l pa janm geri? Men kòm Bondye pap antre nan sa, li kite w. Men m di w, konn kijan Bondye pral sèvi avè w? Ou gen pou kretyen pase m. Oke? M di sèl sa m ap di w, ou gen pou w kretyen pase m. E misye konvèti lòt jou, atò batize l batize. M ap siyale nou menm, menm di l pa di m sa. Ou wè, sa vle di ke sa m ap di a, sa m esplike nou an la pa gen dezan non. Sa w wè m esplike nou la pa gen dezan. Jodi a misye pi kretyen pase m paske jodi a misye, m di nou misye, m di nou misye konvèti l batize. Moun ki nan pwotestan konn sa sa vle di. Hein? Misye konvèti, misye batize. Sa vle di ke jodi a pa gen pèsonn, oke, pa gen pèsonn ki ka pale pi byen de Bondye ke misye. Oke? Pa gen nèg ki pi konfòtab nan pale de Bondye ke misye, alòske se yon nèg ki pran plezi ap lanse de dyatrib kont Bondye a li menm. Donk, Ou panse m pral fè deba sou sa? M pa pral fè deba sou sa. Ou konn poukisa m p ap fè deba sou sa? Gon jou pou chak moun. Mwen t kwè m. Menm jan ou wè pa egzanp ou gen dwa la a, w ap reflechi, gon seri de bagay ki poko janm ka rive sou ou pozitivman, youn nan rezon fè ke l pa ka rive, se paske ou poko fè lapè avèk konsyans ou. Se paske ou poko fè lapè avèk lespri w. Rezon senp, paske si lespri w kontinye tou nwa, w ap panse negatif pou moun, w ap panse negatif sou moun, w ap panse detwi moun, eskize m, w ap rale otomatikman ond negatif sou ou. Je suis désolé. W ap sezi wè pa egzanp, moun ou ap atake ki li menm gen bon kè a, moun ou ap atake, w ap kreye, envante de bagay sou li a, eskize m, le karma existe. Le karma existe. Se chatiman w ap rale met sou ou. Eskize m. Men m ap di w li, se pou sa gen anpil fwa m pa renmen okipe moun yo. M pa okipe yo paske m konnen se chatiman y ap rale sou yo. Pa gen pwoblèm. Gon jou pou chak moun. Men, atansyon en, ou gen dwa rate jou pa w la, si w pa janm fè lapè ak konsyans pa w. Si w pa janm netwaye konsyans ou, fò w netwaye konsyans ou. Fò w kreye anviwònman pozitif. Fò w santi w rekonsilye ak tèt pa w. Fò w lave tèt pa w. Se premye travay pou w fè. Lè w, la règle des trois passoires. Lè w pral di yon bagay sou yon moun, èske bagay sa a se yon bagay ki vrè? Èske se yon bagay ki bon? Èske se yon bagay ki itil? Men si chak sa w pral di sou yon moun se yon bagay pou detwi l, etsetera, men m ba w garanti lespri w bloke sou yon grenn bagay. Lespri w otomatikman bloke sou negativite. Pa gen anyen pozitif k ap pral rive w aprè sa, ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. E menm si w ta wè yon bagay pozitif rive w, lefètke eleman negatif la pi fò lakay ou, l ap fè tout sa k negatif, tout sa k pozitif ki ta ka rive w, transfòme an negatif. Yon bagay pozitif ki ta ka rive w, Enben, ann di ke ou di ou te pase mizè twòp, epi pop, gon bagay ki fèt la, ou vin gon posiblite, ou ale mye. Enben, tout pral pase mal. Nou pa konn yon pakèt moun ki konn ap swadizan byen viv, epi apre yon ti tan nou rann nou kont ke n di kèt nou wè devan pòt tounen dèyè kay. Anpil fwa fò w pa di pòdyab. Anpil fwa fò w pa di pòdyab. Se kè moun nan. Se karma a k ap reyaji. Se nan kondisyon l te gen sa a. Se sa l te fè pou l te genyen l lan. Si se nan kout lang li genyen l. Si se nan detwi yon lòt li genyen l. Si se nan move zafè l genyen l. Si se nan move konpòtman, move aksyon l genyen l. Men, sou ki baz pou l dire a? Sou ki baz pou l dire? Enben, se egzakteman sa. E sa yo, m panse ke jodi a, pa egzanp, oke, ou kapab rive nan yon espas, epi w ap di tèt ou, di kèt, men èske jodi a reyalite ke m ap viv la, se li menm mwen te dwe ap viv? Oke? Eskize m, il suffit que chak moun pirifye tèt yo. Il suffit que chak moun pirifye tèt yo. Men, si w pa vle pirifye tèt ou, bon, eskize m, ou fè yon chwa, men, ekout, to ou ta w ap wè l. On récolte ce qu'on sème et ce qu'on a semé. On récolte ce qu'on a semé. Aussi simple que ça. Sa vle di ke se yon lwa li ye wi de la nati. Se la lwa de la vi. Se la lwa de la vi. Si w pa kwè plis ou bay, plis w ap jwenn, pa gen pwoblèm. Si w pa kwè plis ou ede moun, se plis w ap jwenn moun ki sipòte w. Bon, sa se ou menm. Men a la sèl diferans, gen yon grenn erè pou w pa fè. Si m lonje 10 goud ba on moun ki anfas mwen an, si m ap tann se moun sa a ki pou fè byen avè m, m twonpe m. Paske menm 10 goud ke m bay moun sa a, li gen dwa pran l pou l al detwi m. Ya. Men pa bliye, ou fè pati pa w la. Ou fè pati pa w la. Lè w rantre nan yon legliz, y ap pase yon panye, ou bay. Si w reflechi pou w di, a, ou kwè lajan sa a e pa machin pastè a oubyen machin pè a li pral chanje. Sa se rezonman pa w. Men sa pa sipoze enterese w. Ou konn poukisa? Paske tou senpleman ou fè pati pa w la. E pati pa w la pou w fè. Kounye a se misye ka ka konnen devan kiyès li pral rann kont piske w te ba li l pou l te fè travay legliz la. Ou te ba li l pou l te fè travay pou kominote a. Ou fè pati pa w la, ou menm. Ok? Men kounye a, misye li menm ki pa fè pati pa l la, sa fèk gade l. Men ou menm, chak moun sipoze fè pati pa yo a. Ok? M ka di nou ke entèvansyon ke m fè la a, li valab pou, m pa konnen non. Li valab pou ni gason, ni fi, ni jèn, ni granmoun, ni moun k ap viv ann Ayiti, ni moun k ap viv nan dyaspora. E bon, ekout, m konnen ke gen de moun ki pa oblije dakò avèk mwen. Se, ekout, se nòmal. Gen de moun k ap di, a ki bagay kretyen misye ap vin pale la, ki bagay Bondye. Misye, yon nèg ki konn li monchè, ki ap, m konn tande moun ap di sa, kòmsi m ta di w, mwen se bagay ki pi ridikil m janm tande. Nèg la di w kouman w fè konn li pou lon afè bagay Bondye. M di m pa konprann. Bon, lòt jou m ap pale nou, m ap tande Jan Ziglè, Jan Ziglè kwè lan Bondye. Bon, se yon gwo, gwo plimeyan k egziste. Bon, m tande misye kwè lan Bondye. L ap pale de bonte, l ap pale de bonte Bondye. Bon, sa m gen. Ok, m pa gen pwoblèm ak yon moun ki di wi, se nan bagay pran Bondye sa a ki fè ke nou rejte kilti nou. M p ap melanje bagay yo. M p ap melanje bagay yo. Ok m pi toleran ke sa mwen menm. Kounye a, m pa mande w, m pa yon evanjelis. M pa pral vin la a pou m pran bib mwen, m pral vin konvèti pèsonn, kèl ide. Sof ke m ap pale w de la bonte. Kounye a, gen yon bagay pou w akwoche w a li. Si ou menm ou gen yon bagay ou akwoche w a li, ou estime ke w konfòtab nan sa w akwoche a, fine. Men yon lòt ki akwoche l nan yon lòt e ki jwenn rezilta, men kounye a w pa gen anyen pou w repwoche l. Ou pa gen anyen pou repwoche l. Kounye a w pral di m, wi, gade, gade, gade pil moun sa yo k ap prede al legliz, e, gade, gade ki eta, sosyete a, etsetera. Wi, men se sa m ap di w, se pa al legliz la pou w gade. Èske moun yo transfòme kè yo? Èske yo pirifye kè yo? Paske si w ap fè kalkil la sou baz sa w wè, enben w twonpe w. Mwen di w pa okipe w de pil moun ou wè ki anliy ki pral legliz la. Ou gen dwa antre nan yon legliz ki gen 2000 moun, gen 20 ki vin preche vre. Ou gen dwa antre nan yon legliz ki gen 200 moun, pa gen plis ke 10 ki gen lafwa vre. Ou ka rive nan yon espas gen 400 moun, apèn si gen 100 ki vin chèche yon bagay espirityèlman, ki gen predispozisyon pou l chanje espirityèlman. Pa gade flonn moun ki prale yo, se pou sa w ap toujou twonpe w. L'habit ne fait pas le moine. Pa gade, si se pou sa w ap twonpe w. W ap twonpe w toutan. Paske si valè moun ki pral legliz chak dimanch. Gen moun k al legliz le dimanch, se wòb entèl l al gade. Oh, gade gwosè dèyè madan pastè mesye, mesye, ah! L ap veye chapo madan pastè, l ap veye sesi, l ap veye yon lòt. Gen moun se ekspoze al ekspoze bèl wòb yo. Yo di, oh, men se, ou pa t wè ti dam ki t ap chante nan premye koral la? Sa l met sou li la? Konprann byen, sa vle di ke, men sa yo pa t sipoze pase avan. Bon, moun sa a, pa egzanp, ok, sa l t al fè legliz la daprè w? Ou panse gen yon bagay li tire kòm leson? Gen de moun k al legliz se pou woutin. Kòmsi li jennen, kòmsi li, le dimanch fò l ale. E pa anyen l al chèche non, e men kòm de fèt li pa jwenn anyen tou non. Li pa t al chèche anyen men li pa ka jwenn anyen. Ok? Li pa ka jwenn anyen. Men, mwen menm mwen di, m pale de la bonte, ok, m pale de la bonte, donk kèlke pa, se menm jan lè ou gen 4, 5 pitit, ou pa wè chak fanmi gen yon delenkan? Chak fanmi gen yon seri de bon moun epi gen yon seri de delenkan, chak fanmi. Ok, pa mande m poukisa, m pa konnen. M pa konnen. Ok, gen de fanmi ki gen de moun trè materyalis ladan yo epi gen de lòt ki trè kominis. Ok gen de fanmi gen de moun ki trè kòrèk moralman bagay konsa e gen de lòt se de delenkan. Ok gen de lòt se de delenkan. Sa vle di ke eskize m men èske m pral transfòme anyen pou sa? Ok sa vle di ke ekout yon nèg ki menm jan avèk kwayans nan Bondye pa kwayans etsetera nèg la pa kwè nan Bondye men l kwè dyab egziste ok alòske ekout ou di m ke gon sètèn dualite nan bagay la enben ok si ka gen youn ka gen lòt la tou. Si ka gen youn ka gen lòt la. Filozòf yo di pa egzanp, le noir n'existe pas. Ténèbres n'existe pas. Poukisa? Paske yo di tenèb la, se l'absence de lumière. Donk, an li menm, tenèb la pa egziste. Donk, kounye a, se pou gade kisa ki limyè. Lè yon nèg ap fè yon emisyon radyo, ou te sipoze yon limyè pou yon pakèt moun, wi. Ou te sipoze yon limyè pou yon pakèt moun. Men se pou sa k fè ke tout moun pa t dwe gen posiblite ap pale nan radyo. Paske, afòs de tande sa yon lòt ap repete, repete k pa kòrèk, li riske vin vrè nan sibkonsyan w. Radyo pa t dwe, sa di, radyo pa t dwe sa l ye jodi a. Gen de moun ki fè dè zefò, gen de bagay yo tande, gen de bagay yo pa tande. Men, majorite a gen aksè a tout tenten k ap di yo. Ò, majorite a pa gen kapasite pou l tamize sa a. Sa vle di ke pou l pase l nan yon tami, pou l konnen sa a pa bon, sa a pa bon. Radyo tèlman gen enfliyans sou moun, medya tèlman gen enfliyans sou moun, lè m te leve Kanperen, de radyo ke moun te konn plis tande, alò te gen twa radyo moun te konn plis tande, se Radyo Limyè, Radyo Difizyon Kayèn, RDC, avèk Radyo Men Kontre, RMK. Radyo Limyè se pwotestan, RMK, Radyo Men Kontre, katolik, epi Radyo Difizyon Kayèn ki te pou lè monden, e tout kalite moun, etsetera. Dakò. Men, te gon konfyans moun yo te fè Radyo Limyè, se te yon bagay ekstrawòdinè. Menm nan lè y ap bay, pou moun nan mete revèy li oubyen mont li sou lè, li mande w, lè w ban mwen èske se lè Radyo Limyè? Ha! Se pa yon bagay piti non. La, m ap pale nou nan fen ane 80 yo. Moun nan di w, ou si se lè Radyo Limyè? Oubyen, moun nan di w, tande non, e, e, wi men, pa kouri repete l non, se Radyo Limyè ki di li. Sa di ke, men sa, pèsepsyon an te ye. Men, erezman, nou pa pèdi l non. Ou panse nou pèdi l? Nou pa pèdi l. Men nou konn sa deja, nou konnen ke gen de bagay nou tande moun ap rakonte, nou konn kiyès pou nou tande, pou nou kwè si l vrè ou fo. Sa di ke kèlkepa, menm si se yon rezidyèl, li toujou la. Ou ka gen la grann majorite k ap repete tout sa k pa vrè yo, etsetera. Men gen de moun ki di, non, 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 m ap bay tèt mwen yon rezon. E, atansyon, atansyon. E, m p ap kouri repete l, papa. Oke? M pa t di n sa lotojou? Apa te gen yon nèg ki di, wi, men Valery pa sèlman vin demanti ke, polisye pa mouri, yo pa fè sesi, yo pa la, yo pa t mouri nan lopital, etsetera. Men fò di kot tèl entèl pase. Men m di w, atansyon, m pa la pou m fè sa. M ba w enfòmasyon ke mwen genyen an. M pa al fè ankèt pou m konnen kote entèl ye, kote entèl pa ye. Sof ke n ap pede di yon bagay ki pa sa, m korije l pou nou. Paske, anpil nan nou, n ap fè l pou n fè buzz. Mwen, m p ap fè buzz mwen menm, sa pa enterese m. Gen yon grenn bagay ki enterese m, sa m di a èske l vrè? Enben oke. E pa paske m konn vle fè tweet pase sa. Se paske sa deranje m. M tèlman gen moun k ap di m, ah, men yon bagay mwen wè la wi, men yon bagay mwen wè la, se ou m ap tann ki pou konfime l pou mwen wi. Bon, m vin antre nan afè tweet la tou. Paske m di fò m ede oditwa sa li menm ki konte sou mwen, k ap tann ke se mwen ki di l pou l kwè l la a. Oke? Enben, otomatikman ke m genyen l, m genyen sa ki vrè a, enben, oke, pop, m lage l. Epi moun, epi otomatikman, gon seri de moun ki di, ah, oke, m soulaje. Bon, Valnuma konfime l oubyen Valnuma demanti l, bon, monchè, sa va. Enben, wi. Sa di, pou mwen, se sa ki enteresan. E se sa nou bezwen batay pou nou wè si n kapab rive sou li, jisteman. E toutotan nou pa fè l, m ban n garanti, pa gen moun k ap vin fè l pou nou. Oke? E sa a, lè m di pa gen moun k ap vin fè l pou nou an, nou mèt kwè m. E pa demen maten non. E pa demen maten non, yo p ap vin fè l, yo p ap vin fè l pou nou an. Oke? Paske sa depann de nan kisa w kwè. Sa depann de nan kisa w kwè. Men si gon bagay ke w estime ki kapab ede w oubyen kapab ba w rezilta, enben, an nou avanse. An nou avanse. An nou pran sa k ka bay rezilta a. M ap fè yon ti soufle tou piti, se pa poz la non, paske m pral vin pale de reyalite ensekirite a avèk desizyon ki pran, sa ki anonse. Oke? Ret la wi. Nous ne savons pas d'où nous venons, nous ne savons pas où nous allons. Fò n leve, mezanmi. Fò n kanpe, mezanmi. Fò n mache, mezanmi. Fò n pale, mezanmi. Fò n sonje, mezanmi. Fò n pataje, mezanmi. Espere, mezanmi. N a rive, mezanmi. Peau claire ou foncée, se réunir, mettant la main pour avancer. Demain, tout doit avoir changé. Yeah. Avant la mort, il y a la vie. Et si vous êtes enfants de Dieu, pourquoi tant de guerres sous les cieux? Yeah. Mon cœur est soleil, mes yeux sont pluie. Devant la misère, je dois crier. Devant la mort, je veux pleurer. Oh. On vient de loin, je vous l'ai dit. Ok, sa se te, nou t ap fè yon ti soufle, hein, nou t ap fè yon ti soufle e tou piti, ok, nou t ap fè yon ti soufle. E kounye a, ann nou gade fenomèn ke nou gen la a. Jodi a, anfen, depi yè swa, m te pale avèk de zanmi ki te mande m èske m panse ke yo kapab voye pitit yo lekòl maten an. M te di yo wi. E dabò m voye pa m. E rezon an senp, paske m te gentan atann mwen ke trè sètènman pa t ap genyen dezòd toutomwen maten an. Rezon an te trè senp. Yè, ou genyen polisye ki mouri, ou genyen polisye ki blese, epi ou genyen de deklarasyon ki fèt. Sonje m di nou ke ou gen posibilite pou ke gen anpil divèsyon ki fèt pa rapò a tip de evenman sa yo. W ap jwenn gen de moun k ap eseye wetire fokis la sou responsab aksyon yo, pou yo akize lòt, etsetera. M espere ke nou konprann dinamik lan pou nou pa antre ladan l jisteman. Mentnan, anbasad amerikèn nan yon kominike e reprann dan dè tweet pale de Fantom 509 ke yo akize de gwoup de kriminèl. E alò, gon zanmi ki di m li ta swete ke moun yo pa fè, anfen, yo pa konfonn lè yo pale de yon asosyasyon de kriminèl avèk yon asosyasyon de teworis. Sa vle di ke yo ka sanble, men yo pa menm. Yo ka sanble, men yo pa menm. Teworis la gon koz politik dirèk ke l ap defann, men kriminèl la gen de enterè pèsonèl ke li menm l ap defann. Ok. Kounye a, anbasad la, li fin di sa, otomatikman, Ayisyen k ap swiv aktyalite ap deja di tèt li, Hum! E li sèten ke pral genyen yon ti bès nan aksyon ke Fantom 509 pral fè. Pa bliye m di nou ke lè gon aksyon ki fèt kèlke pa, gen de moun ki konn revandike l. Gen de moun ki revandike l a vizyè leve, sa vle di ke yo parèt figi yo, tout kò yo, etsetera. Men gen de moun ki revandike l, m ta ka di kache. Fantom 509, yo pa idantifye tèt yo kòm, kòmsi m ta di w moun ki vini demare figi yo, tout moun wè men kiyès, etsetera. Dayè, se sa fantom nan vle di. Mentnan, ou vin nan yon sitiyasyon kote ke nan espas 15 jou, m kwè se sa chif yo bay, chif yo bay, m kwè nan espas 15 jou gen 10 polisye ki mouri, si m pa twonpe m. Men, n ap dakò avè m ke se bokou. Se bokou, sensèman, se bokou. E pou yon ti peyi, pou nou gen tou sa kòm derapaj ladan l, mwen menm m panse efektivman se bokou. Ok. Poukisa mwen menm mwen di nou sipoze gade bagay sa avèk anpil pensèt? Ok. Omwen 12 polisye, padon, 12 polisye ki mouri an 10 jou. 12 polisye an 10 jou. Ok, pou mwen se grav. Poukisa m di fò n gade l avèk pensèt? Mwen panse ke menm o nivo de lanbasad dèzetazini, malerezman ki gentan vann imaj de, m ta ka di yon estrikti ki plis defann pouvwa a ke l defann sa ki byen ki ta ka ap fèt anndan peyi a. Li plis denonse sa ki petèt pa ale nan liy pa l epi fèmen zye l sou de lòt bagay. Ann pran yon egzanp senp. Ann pran je 9 la. Si tout pwopòsyon gade, Fantom 509 se yon òganizasyon kriminèl, n ap dakò avè m, je 9 la tout osi kriminèl. Sinon, an fonksyon de sa w vle konpare, men w ap dakò avè m, lè y ap pale de je 9 la tou, fòk yo ta takse l de òganizasyon kriminèl tou. Mwen menm pa bliye, mwen menm mwen la pou m fè la part des choses. Ok? Nou konnen pozisyon m sou yon ansanm de kesyon. Men, jistis la tou, li mande yon sètèn ekite e li mande yon sèten ekilib. Sa vle di ke si nèg ki nan je 9 yo, yo sòti avèk zam, yo monte desann yo fè parad san pwoblèm, yo kidnape moun, yo vyolante moun, etc. Sa vle di ke kèlke pa, fòk menm anbasad sa a ta ka genyen yon reyaksyon pwopòsyonèl a aksyon gwoup sa a tou. E sa di ke m ap pale de kèlkeswa gwoup ki antre nan kriminalite anndan peyi a. Ok, sa se miz an kontèks la. Men kounye a, lè w nan yon sitiyasyon kote ke ou gen tout aksyon sa yo k ap fèt, epi ou pa santi ke ou gen ankenn rekou veritableman, popilasyon santi l lage pou kont li. Gon pozisyon m tande direktè jeneral polis lan li pran pa rapò a sa k pase yè lan. An nou di ke yo di tout polisye ke yo idantifye nan Fantom 509, y a pral revoke yo purman e senpleman. Se Léon Charles ki di sa. Kòmandan lapolis lan, se nan yon kominike li anonse ke yo pral ranvwaye, men vrèman dan limedya, kèlkeswa polisye yo idantifye ki fè pati de Fantom 509. Léon Charles menase pou l pwosede a arestasyon pou usurpation de titre tout moun ki kontinye ap pote inifòm lapolis la malgre yo revoke. Ou dakò avè m? Si yon nonm revoke, ou kontinye gen inifòm lapolis la, ann di ke w ka genyen l kòm souvni lakay ou, men si w mete l ou pran lari pou al fè operasyon, w ap dakò avè m, kèlkepa, se yon gwo enfraksyon. Ok. Mentnan, ann di pa egzanp, yo revoke yon polisye. Si yo revoke w kòm polisye, pa bliye ke fò nou respekte prensip yo. Men sa m rele prensip. Ann di yo revoke w kòm polisye. Ou genyen rekou ou pa egzanp. Mentnan, si dosye a pandan devan lajistis, ou ka toujou batay jiskaske ou fè dwa w respekte paske ou estime ke sa k pase a kèlkepa ou merite jwenn jistis ou pou li. Se nòmal. Se nòmal. Sepandan, si w revoke, rekou w la poko vini an favè w, m pa ka wè w avèk inifòm epi w ap frape kòm polisye toujou. Konprann byen wi, paske se sa, se sa ki lalwa, sa di se eta de dwa a wi n ap eseye etabli. Se pa paske w di kouman lòt la fè fè l epi mwen menm m pa kapab fè l tou etsetera. Mentnan, gen de fason, lè w revoke yon moun nan lapolis, Ou ta sipoze konvoke l pou l remèt tout sa ki te lan men l. Sa se 1. Men kounye a sa ka rive tou ke moun nan li pran lafwit, li an kaval. Men a se moman la, si ou revoke pa egzanp, pa bliye prensip la non, si w revoke, kounye a yo di w fòk ou pote tout sa k lan men w, remèt tout sa k te lan men w. Ou deside w kenbe yo, men w dakò yo gen dwa deside nenpòt kote yo jwenn ou pou yo fè w pote yo nenpòt jan ou vle a. E sa l ta sipoze ye. Sa di ke piga w di se abi yo fè w non. Konprann byen wi. Pa bliye, gon ansanm de dokiman ke yo ba ou, gon ansanm de pyès ke yo ba ou, gon ansanm de enstriman ke yo ba ou. Depi yo ba ou l, yo tou di w li se pwopriyete de enstitisyon w ladan an, li pa pou ou. Sa vle di ke enstitisyon an rezève l le dwa de rekipere bagay li, se pou li li ye. Ok? Menm kat la l ba ou, l di w cette carte appartient à l'institution. M pa bezwen di w si yo ba w yon zam pou ke w deside ke, a monchè m kite lapolis la, epi zam ou toujou nan men w. Ou gen dwa gen zam. Konstitisyon an pèmèt ke chak moun gen dwa gen yon zam si l vle. Ok? Men w ap achte zam ou, w ap chèche pèmi w pou w gen otorizasyon pou w pote l kòm sitwayen. Men si w te polisye, ok, si w te polisye, ou pa polisye ankò, zam lapolis la ba ou a, w a pral remèt li nan lapolis. Si w tande yon lòt moun di w fè yon lòt jan, se yon moun ki bezwen lage w nan dezagreman. Dayè, lè y arete w, yo fèmen w, li p ap menm vin wè w. L ap ankouraje w nan sa k pa dwat la, men lè w pran nan cho, w ap nan cho poukont ou. Fò w ka gen de moun ki pa la. Mwen menm, m si e sèten gen polisye k ap tande m nan ki pa kòrèk la, l p ap kontan sa m ap di a. Men sa m ap di a e li k vrè a, mon frè. Pa okipe moun k ap di w lòt la. Lòt la se nan kouri l ap mete w. Fò w tande moun k ap mete w lan dwa chemen. Li gen dwa pa bon pou ou wi, paske ou ta byen renmen gen zam nan san ke w pa al achte yon lòt, etsetera. Ok? Donk, fòk ou evite sa. Donk sa mwen menm, mwen renmen lè m fè sa. Ok? Paske, ann di ke lè m di ou sipoze remèt sa k pa pou ou ki se pou enstitisyon an, men pa bliye non mwen di gon lòt aspè. Gen de moun ki tou an kaval avè l. Donk se chèche pou yo chèche moun sa a, mete avi de rechèch, etsetera, pou l kapab pote l. Ok? Mentnan, Léon Charles nan kominike a di enstitisyon an deja anklanche des poursuites judiciaires kont manm bann sa a, n ap pale de Fantom 509, ki kontinye ap simen dèy nan kan polisye yo avèk popilasyon an jeneral. Lapolis ap trake yo nan non lalwa, nan non lòd, e l ap trake yo avèk la dènyè rigè moun sa yo ke yo trete de kriminèl ki panse ke yo kapab aji an tout enpinite. Léon Charles ki di sa. Ok. An nou di, an nou di sou sa, pa egzanp. Lè ou nan yon sitiyasyon kote ke se pa lalwa ki respekte, alò m di n sa, pa bliye, ankò yon fwa m ap redi l, si ou pran machin ou, ou bliye lisans ou, yon polisye kanpe w, li ba w kontravansyon, Pa di l fè w abi, paske w fè kontravansyon an vre. M ka konprann li fè w mal lè w ap gade devan w lan, gon machin lè ki pa gen limyè ou nan yon aryè. sitiyasyon kote ke li frennen w pa wè sa se pa lalwa ki respekte. Alò m di n sa, chofè a pa gen pèmi sou li. Pa bliye, machin nan pa gen polis asirans, li perime. Kat machin nan pa la. Kounye a, m konprann ke yo di kèt, chèf la, zanmi k devan m nan la a, li pa gen anyen nan machin nan ki kòrèk. Bon, vwala ke w kite l ale. Bon, se mwen menm ki jis bliye lisans mwen. Ou bay kontravansyon. M konprann ou. E m konprann li fè w mal lè w ap gade devan w lan. Men, ann pa retire nan lefèt ke ou fè yon kontravansyon vre. Konprann byen wi, ann pa retire nan lefèt ki ou fon yon kontravansyon vre. Paske anpil fwa se konsa nou fè l, nou toujou nan yon lojik de konparezon. E poukisa nou pa fè tèl bagay? E poukisa entèl te. Sètadi, e se la a pwoblèm nan vini. E se la a pou lalwa entèvni, pou ke lalwa une pour tous. Se pa paske m rele Valery Numa pou ke machin mwen, li pa gen papye pou m deside sòti avè l. Non! M ap sòti, m pral desann nan radyo, m rann mwen kont ke m bliye bous mwen. Men si m bliye bous mwen, se kèlkepa, m tou bliye lisans mwen. M pa di m ap pran chans mwen, non, m gare machin nan, oke, m gare machin nan, epi m fè chofè a pran yon moto, lè sa a, pou l al pran bous mwen pou mwen. M te gen dwa toujou desann, etsetera, bagay konsa, wi. Men, m vle toujou gen rezon. M vle toujou gen rezon. M t ap rive, se, anfen, polisye yo konnen ke se emisyon m pral fè. M t ap rive, m t ap idantifye m, e, polisye a pa t ap menm mande m choz sa non. M t ap di, a, anfòm, monchè, e, m bliye pèmi m la a, e, etsetera. Oke. Ou ka toujou jwenn yon polisye ki di w, a non, negatif, m ap oblije ba w kontravansyon an wi. Men m pa gen deba m pral fè avè l non, l ap ban m kontravansyon an, l ap ban m kontravansyon an. Ok, paske de tout fason, fich kontravansyon l pral ban mwen an fè ke m pa menm bezwen al voye al chèche lisans lan. E, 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 ok. Men an tout lojik, si l ban m kontravansyon, sa l, sa l al pran la a kounye a? Paske an tout lojik, si l ap ban m kontravansyon, men fò machin nan ta, ta, ta kanpe la tou. Paske si l ban m kontravansyon, fò l ta sezi, fò l ta kenbe lisans lan. Vwala ke lisans lan e lakay mwen li ye. E se sa k eksplike polisye a tou se pa yon wobo. Gen yon kapasite de jijman pou l genyen tou. Gen yon kapasite de jijman pou l genyen. Paske gon yon nèg ki gen dwa rive sou ou epi malgre nèg la antò, li deside l ap fè gran kanson, l ap bagay etsetera. M ka konprann sa. Lè sa w di men monkonpè, ou pa ka alafwa antò epi lè w fin w ap fè sa. Ou pa ka fè sa. Ou ka jwenn yo di w sa. Men, pou n retounen sou Fantom 509 la, oto, anfen, dispozisyon ke lapolis di yo pran. Èske se fòmil sa a lapolis jwenn pou l jere kesyon an? Èske se meyè fòmil ke lapolis kapab itilize? Èske se pa yon ènyèm entèvansyon ke kòmandan lapolis la fè epi ki gen dwa pa menm swivi de fè? Ann di Fantom deside repran lari epi l deside l ap kraze, l ap brize. Èske nou p ap rive nan yon sitiyasyon kote ke nou anrejistre yon karnaj? Paske jan Léon Charles di l la, Ann di nèg yo deside efektivman yo pran lari etsetera epi kounye a y ap ouvè zam sou frè dam yo. Kisa k pral rive? Kisa nou antisipe nou menm? M poze l kòm kesyon. Nous ne savons pas d'où nous venons, nous ne savons pas où nous allons, savons-nous seulement où nous sommes? Dans de pays comme Haïti, où l'on meurt pour la liberté, on ne peut vivre les chaînes aux pieds. Pour le drapeau, pour la patrie. Ok, on prend la pause Ivens et on va revenir tout à l'heure. Gen anpil kòmantè, anpil ti echanj avèk deux trois amis. À tout à l'heure. Un seul pays, l'union fait la force en vérité. Quand va-t-on le réaliser? Fò n leve mezanmi, fò n kanpe mezanmi. Wè, gen otan de moun. M t al Pòdepè, te gen plis ke 1500 moun ki nan sal la. Moun yo di men, yo pa konn wè tout moun sa a vin nan mòd bagay sa yo, vin nan konferans kote yon inivèsitè ap vin debat sijè. Mwen wè menm bagay la tou m al Gran Gwav, tout kote. Sa vle di ke kategori moun sa yo ki toujou enterese swa paske yo kretyen a de kesyon legliz oubyen paske yo nan lòt aktivite, DJ, plezi, e ti kan, ti sourit etsetera. Jodi a gon nesesite pou ke nou di yo lòt bagay, pou ke nou fè yo enterese a lòt tematik. Paske m kès, mwen sèten Widlò, nou p ap ka chanje sosyete a si ke nou pa kreye yon lòt kategori sitwayen ki enterese e ki konprann. Paske, dèfwa m konn wè y ap stigmatize moun ke yo rele pèp ki pa konprann anyen e ki manipile e ki, dèfwa, pa gen memwa. Men se pa espre l fè. Se paske l pa prepare ki fè ke li osi manipile. Si ke yon nèg ka vin devan l, li ba l 1000 goud, li ba l yon pla manje, li ba l yon manti 10 fwa, epi l pran, l vote pou moun sa a, epi li pa fè anyen pou moun nan, li ba l kanaval, li ba l mizik, epi sa sifi, se paske kèlke pa l pa prepare. Paske ni mwen menm ni ou menm, nou p ap fasil konsa pou nou kapab alye, ralye koz yon moun, san ke nou pa wè de bagay klè an tèm de vizyon, an tèm de konviksyon, an tèm de pwogram, men osi an tèm de eritaj ke moun nan kite. Jisteman, m te vle vini sou sa. Se paske genyen konsepsyon sa an Ayiti ke yon bon pati nan solisyon pwoblèm n ap fè fas avèk yo a, li sipoze vini oubyen l kapab vini de jèn. Se sa moun yo rele jeunisme dans une certaine mesure. Men gen moun ki mal alèz avèk lide sa. Gen moun ki mal alèz paske yo di yo tou, menm jan nan ansyèn jenerasyon, de moun ki depase 50 an, 60, 70 an, ou kapab jwenn de moun ki pote de valè enteresan, ki konpetan, ki moral, etik, e ki kwè nan pwogrè, ou kapab jwenn yon pousantaj tout osi valab tou nan kan jèn. Absoliman. Èske lide koze jenism, koze jèn kore jèn, koze wi, wi. li pa mete w mal alèz? M konprann li. Mwen konprann li, e dayè se youn nan rezon ki fè ke mwen pa toujou dakò ke moun rele m jèn. Sètadi ke yo souvan prezante m jèn ekonomis. Mwen di ekonomis tou kou. Paske mwen pa vle ke w kategorize m pou fè ke mwen ap jwe nan yon lòt, yon dezyèm divizyon. Sètadi ke ekonomis yo la, epi jèn ekonomis lan yo la, yon lòt kategori. Menm jan gen gouvènman jenès, kòmsi m pa vle nan lòt kategori a. Mwen vle yon sitwayen nòmal, mwen gen 18 an, m gen menm dwa avèk tout moun ki gen 70 an. Mwen dakò, e mwen renmen di l, e m byen kontan w fè rezèv la, paske gen anpil moun ki konprann ke efektivman, être jeune fè w kalifye, être jeune fè ke w vin onèt, li fè ke ou vin pi bon ke moun ki pi aje ke sa, moun ki, m ta di mwen jèn nan, m pa pral di vye, men mwen jèn. Mwen panse ke se toutafè nòmal ke w fè rektifikasyon an, paske gen anpil moun ki konprann li mal konsa. Donk kesyon an se pa yon kesyon de jèn ki bon pral pase moun ki pa, ki pi mwen jèn. Mwen, moun ki swiv mwen wè m toujou pa janm nan diskou sa ditou. Men kesyon an se ke se kategori de moun sa yo ki prèske gen menm laj avè m, m ap eseye fè enterese a de lòt anje. Men ki pou, m pa rantre nan okenn kesyon restren, pou afè jèn kore jèn, moun ki granmoun pa bon, jèn bon, m pa nan sa ditou. Dayè, anpil moun ki konseye m, anpil moun ke m ap gade kòm de moun, m ta di de egzanp nan vi m, se de moun ki gran, e sa pa vle di ke tout moun ki pase nan jenerasyon avan, yo pa t bon. Donk, echèk kolektif peyi a pa vle di ke se chak grenn endividi ki te movè, chak grenn endividi ki te vòlè, chak grenn endividi ki te enkonpetan. Donk, se trè, trè, trè movè, e m byen kontan ke w vin avèk nyans lan. Ya, e nan diskisyon sa a, nou pral eseye abòde tou. An pasan, valè depite jèn ki te genyen nan palman an resaman, ki te osi movè e menm pir ke anpil ke n te konn wè, ki gen mwens ke 40 an. Kareman. Donk, renouvo a, se avèk kiyès nou pral fè l? N ap rive sou sa. Avèk bon moun. E pa jèn non, men se bon moun. Ki ka jèn, ki ka pa jèn. Ki analiz ou fè de sitiyasyon n ap viv jodi a? Rapidman, an 2019, anfen, an 2020, ane pase, gen yon òganis nan Nasyonzini ki pale de 40 pousan nan popilasyon ki nan nesesite ijant pou yo jwenn manje. Nou gen yon kriz politik ki kòmanse omwen depi an 2018, manifestasyon Petro Caribe, ki vin atenn yon klayimaks 7 fevriye ki sot pase an, paske gen yon nouvo kriz ki ajoute sou li, ki se kriz konstitisyonèl la, sou deba èske prezidan, manda prezidan fini, etsetera. Nou gen yon kriz imanitè k ap vini sou nou rapidman. Nou gen yon peyi ki te deja pran Menm si n pa t nesesèman konfine ane pase avèk koze kowonaviris la, men nou kanmenm genyen de enpak, li fè enpak sou nou, transfè dyaspora, etsetera. Kòman w analize sitiyasyon peyi a jodi a? Bon, ekout, dabò sou le plan pèsonèl, fò m di w ke lè w se yon pwofesyonèl ki ap viv chak jou ak kriz, li aji sou ou e sou karyè w e sou mantal ou nan tout sans. Mentnan, sou le plan kolektif, sa vle di tou ke de moun ki nan sitiyasyon prekarite, te nan prekarite an 2019, jodi a yo nan plis prekarite. Chif yo la, ou sot bay yon egzanp talè a, 40 pousan moun ki nan, m ta di, kesyon, yon sitiyasyon de strès menm pa rapò a kesyon alimantasyon. E gen de depatman li pli elve ke la mwayèn nasyonal. E sa se yon endikatè. Gen yon bann lòt sosyo-ekonomik ki pwouve ke jodi a la, e mizè peyi a, mizè popilasyon ogmante. E se pa sèlman mizè popilasyon ki ogmante. Gen de lòt bagay nan nivo ensekirite. Y ap di w an 2004, te gen gang, men tout moun konnen jodi a la, gen bokou plis ke sa. E dènyèman n t ap fè yon ti egzèsis, paske nou p ap dòmi te mete dè zafich pou di kantite moun ki mouri e kidnape. Se yon peryòd mwen d'un an. E m te wè chif la te gentan plis ke 2004, te gen 700 mò, ki te ane ki te pi mètriyè ke Ayiti koni pandan, m ta di plizyè deseni ki sot pase la. Sa vle di ke sa n ap viv jodi a la, se yon sitiyasyon san presedan ke l ye. E an tèm de mizè, e an tèm de sa nou rele ensekirite a tou lè nivo, an tèm de omisid, men osi an tèm de kidnaping, de zòn de non dwa, kantite gang ki ogmante. Donk pou mwen, se yon sitiyasyon ki pratikman envivab ke n ap viv jodi a la, e ki montre a klè, 1, ke moun k ap dirije yo pa kapab, ou petèt, e ou pa gen bòn volonte, e kout, men ki penalize chak grenn sitwayen. E se pa yon aza ke moun yo kite peyi a. Gen moun ki konprann ke se paske, se pa yon aza ke li ye. Se yon ekspresyon de yon sitiyasyon densatisfaksyon jeneralize, kote ke moun yo pa kapab ankò. E moun ki rete a, se swa ke vrèman ke l pa gen mwayen pou l ale, oubyen ke l panse ke li vle batay toujou pou ke sa chanje, ou dimwens li panse ke l kapab toujou degaje li isi, petèt mye ke de lòt kote ke l te ka ba li. Donk, se yon sitiyasyon kanmenm ki ekstrèmman konplike. E lè w gade, jan w sot di l talè a la, ou gen yon bann kriz ki an menm tan. Ou gen yon kriz politik ki poko menm rive nan faz pre-elektoral, paske an jeneral nou gen de kriz pre-elektoral, elektoral, pòs-elektoral, nou poko menm la. Donk nou gen yon kriz politik ki poko menm rive nan faz pre-elektoral. Sa vle di nou poko menm nan kesyon eleksyon. E deja, li mele avèk kriz konstitisyonèl ke w pale a, non sèlman pa rapò a bradfè antre sa prezidan ak ekip li panse ki fè sans pou li, pandan ke majorite moun nan popilasyon an, an tèm de sektè, an tèm de elit entèlektyèl, òganize e ot, wè se la, se diferan, sosyete sivil, nou menm tout, tout sektè sa yo. Li valab tou pou kriz ekonomik lan tou, ki pran yon anplè, m ta di egzajere, men se domaj ke jiskaprezan, sa fè m mal, lè w ap gade moun k ap dirije, yo panse, oubyen yo fè eksprè, yo panse ke peyi a ap mache. E pou mwen se youn nan pi gwo, se youn nan pi gwo malèz ke mwen genyen. Sa di lè mwen wè katastwòf la devan zye m, nan tout sans. Sa di ke ou gen yon peyi ki nan yon sitiyasyon osi ekstrèm, kòmsi gen de zòn moun pa ka al ditou. Anyen pa fonksyone menm. Anyen pa fonksyone nan peyi a. Anyen. Se yon peyi efondre totalman. Nan tout sans. Epi pou moun, pou prezidan an, moun k ap dirije konprann ke peyi a ap mache, w ap tande diskou li. Donk pou mwen se, se, se petèt de, se de kou a lentelijans e ki mete yon moun tankou mwen, tankou yon bann lòt moun trè malalèz pou non sèlman viv peryòd sa yo, men sitou pa wè isi a demen maten, lè w ap gade nivo de, m ta di, m ta di, jan moun yo kanpe sou pozisyon yo, epi avèk sipò ke yo gen nan entènasyonal, epi, ekout, la sitiyasyon Widlò, se konplike. Ebyen, ou pale talè a de, ou evoke mo envivab, e ou fenk sot di la pou anpil moun, anfen, pa pou anpil moun, men pou moun ki ap dirije yo, peyi a ap mache. Men petèt ke peyi a ap mache. Bon, l ap mache pou yo. Petèt ke gen moun ki pwofite de sitiyasyon sa. Ah non, se klè, se klè. Lè yon sitiyasyon de kriz konsa, Widlò, gen moun ki pwofite de li. Se klè. M pral ba w yon egzanp byen senp. Ou pa sonje mesye ram nan, kouman l rele ankò? E, chantè ram nan, Richard Morse. Bon, se ram, se non an. Richard Morse. Misye te di yon lè, epòk li te nan kabinè Martelly, te gen de moun nan palè ki te konn voye moun mete beton nan tou ego Pòtoprens yo pou l ka fè inondasyon, pou yo ka debloke lajan. Misye di sa, m repete l motamo. Sa vle di kisa? Sètadi ke sa w wè ki inondasyon an, ki deranje w, ki deranje fanmi k ap viv anba lavil yo, ou ki nan zòn ki inonde yo, se yon bon bagay pou yon lòt kategori de moun ki pral debloke kòb sou baz sa. Menm jan an, ou bliye Arnel ki nan prizon an di ke yo konn fè l fè dezòd pou nèg ka al debloke kòb entelijans pou al kalme dezòd. Sa vle di ke ou nan sitiyasyon sinik nèt, kote ke moun nan itilize mal li menm pou l benefisye. E m pral di w lòt bagay ki sinik la, ke petèt se premye fwa m ap di l. Ou konnen gen de sektè ekonomik ki yo menm tou renmen pwoblèm sa yo pou ke lòt moun ka pa vin envesti an Ayiti. Ou janm tande sa? Sa gen de nèg ki polye anviwònman dè zafè la pou ke pèsòn moun pa janm vin envesti an Ayiti. Paske li menm pa gen anyen ki ka rive l. Yo ka kidnape l, yo pa ka kidnape l. Ou gen pwoblèm, ou ka pè dòmi lakay ou pa konn ki lè moun ap antre ladan, men l pa gen pwoblèm sa li menm. Popilasyon an an jeneral. M toujou renmen pran egzanp lamedsin e se li m ap toujou pran kòm egzanp. Si medsen te fè erè jan ke nou menm nan konpòtman nou nou fè erè, monchè n t ap touye anpil moun. Ok? E se sa k eksplike ke jan w wè kòmsi m ta di w w ap manipile fake news, entoksikasyon etc. Donk nenpòt sa k pa vrè w ap fè pwomosyon pou li, w ap pibliye l, w ap miltipliye l etc. Jis met nan plas, mete, mete, mete w nan plas yon medsen pou wè k ta deside k ap fè sa k pa kòrèk sou kò moun pandan l ap fè yon operasyon, pandan l ap oskilte w, pandan l ap ba w medikaman oubyen fè w dè rekòmandasyon kareman. Ok. Donk, pou mwen sa li ekstrèmeman enpòtan. Mentnan, e otorite lapolis yo met tèt yo nan yon sitiyasyon ki parèt yon ti kras trè delikat, dan la mezi ou ou vin santi ke gon bagay de pwa de mezi k ap fèt. E Fantom 509 gen 3 kategori moun ladan l selon sa ki toujou di. Ou gen polisye ki an sèvis, ou gen polisye revoke, epi ou gen bandi. Lè m di ou gen bandi, sa vle di ke ou gen de moun ki pa ni nan lapolis, pwobableman pa t ni nan lapolis, men ki pwofite de mouvman k ap fèt lan, yo gen zam, yo genyen inifòm, epi y ap teworize moun. Ok. Men kounye a, ou genyen lòt bandi ki yo menm k ap atake yo, ke lapolis toujou poko ka rive sou yo, moun k ap kidnape moun, pa egzanp, ke tout moun konnen yo, tout moun konn kote yo ye, etsetera. Ou ta ka poze kesyon, poukisa lapolis pa anonse tou ke li pral aji avèk la dènyè rigè kont bandi sa yo, pa egzanp, k ap simen latwoublay anndan peyi a? Sa vle di ke fòk bagay la pa sanble kòmsi m ta di w, si se entèl ki fè l li bon, si se entèl ki fè l li pa bon. E se nan sa sosyete a vin rive la. E se move mesaj sa a ke Léon Charles voye la atravè nòt la, atravè kominike a. Yon moun k ap travay yon kote ki nan leta, li jis tande jodi a ke fantom pran lari. Gen de moun ki gentan gen tout palpitasyon ki egziste. Paske li konnen ke ekip Fantom nan di ke li anfas Leta. Ou nan yon machin Leta, ou an danje. W ap travay nan yon biwo Leta, ou an danje. Donk, yon moun ki nan, k ap travay nan administrasyon piblik la, ki pa gen anyen pou l wè fòseman avèk move jesyon peyi, etsetera. Paske, ekout, gen de moun ki jis nan administrasyon piblik la, men se yon moun k ap travay, yon djòb li genyen. Èske l nan pouvwa de desizyon? Li pa nan pouvwa de desizyon. M tande, m tande gen de moun, alò se sa m ap di w, ankò yon fwa m t ap di sa talè a, anpil fwa nou malonèt nan rezonman nou. M tande yon nèg, m ap gade yon nèg k ap, yon plimeyank wi, k ap fè deba sou, li di jan peyi a ye la tout moun k ap travay nan gouvènman an, tout moun k ap travay nan leta ta sipoze demisyone kite, kite, kite bagay sa pou montre ke ou kont jan peyi a ap jere a. Men, nèg sa a se yon anti-Trump wi. Nèg ki di sa a, li se yon anti-Trump wi, men l fèt, l ap viv Ozetazini, men l pa t demisyone nan travay li non e sou Trump. Li pa demisyone nan travay li sou Trump non. Ok, men li nan administrasyon Trump lan, lè m di administrasyon Trump lan, l ap travay nan yon bagay piblik Ozetazini. Men lè yon moun, paske m pa fè deba a moun sou bagay konsa, men lè yon moun sou gwoup la poze l kesyon ki di l men ban m di w yon ti bagay, èske pandan Trump te prezidan an, ou pa fè tout katran katran Trump lan nan djòb ou? Li di wi nou p ap pale de menm peyi. M pa konprann. Sa, ou wè se yon kesyon de enterè pèsonèl. Se sa m ap di nou, anpil fwa moun nan ap di w de bagay, se devan l ap mete w. Ou wè kijan l rezoud li pou li li menm? Li di w se yon lòt peyi men misye fè tout katran ap denonse Trump, ap trete Trump de vakabon, ap trete de bagay konsa etsetera, misye ap kraze peyi a, misye ap sesi sela. Men l pa wè nesesite pou l demisyone li menm. Ok, poukisa? Paske l gen pitit li pou l voye lekòl, li gen tèt pa l pou l pran swen, li gen sesi, li gen sela. Li just wè enterè pèsonèl la sèlman. Ok? Men lòt malere ki la li menm, ki pa gen okenn rapò, paske li nan ti djòb la, li gen 15 an, li gen 20 an, se li k pèmèt li voye pitit li lekòl, se li k pèmèt li, ou konprann, li ede pou kòmsi m ta di w lafen pa tiye l isit. Men w di l meyè desizyon w ta swete l pran, se sa a. Se sa m twouve ki malonèt la anpil fwa nan konpòteman nou. Sa di tout ewoyik n ap vante ke kòmsi m ta di w nou te ka gen yon konpòteman ewoyik lan, Men trè souvan se lè lakwa pa lakay nou. E se pou sa m toujou prè pou m denonse sa, paske nou malonèt. Nou malonèt. Nou jis gade enterè pa nou an sèlman. Nou gade enterè pèsonèl nou an sèlman. Ok? Ou ka jwenn ou, ou ka fè yon emisyon la, nèg la chita, paske dèyè yon òdinatè li ye oubyen dèyè yon telefòn, epi l deside, li di w, a monchè, misye te dwe, misye te dwe di tèl bagay, li te dwe di tèl bagay. Ya. Epi, pop! Ou fè yon eksè pou w ka fè misye plezi, e m konn tande gen de moun ki nan radyo ki eseye fè moun sa yo plezi jisteman, hein, ou fè eksè a pou w ka fè misye plezi, epi lè l fini pop, paske se yon eksè w te fè, donk gon moun li menm tou ki reyaji pa rapò a eksè w la, epi demen maten pop ou pa la. Men sa k pase, yo fè 3 jou ap site non w, epi aprè sa w pa la non. E fini. Epi nèg la fini, epi l fini, epi li di, a monchè, antouka, le combat continue. Le combat continue, men li menm li vivan. La madanm ni anba bra l, pitit li avè l, etsetera. Men ou menm, ou konprann, li di w, monchè, ale non, an kontinye, kontinye. Se pou sa m toujou di, evite pran nan pyèj sa yo. Mwen menm mwen rezoud li, mwen rezoud li, m jis pa fè deba a pèsonn. That's it, mwen rezoud li mwen menm. Ok, sa di moun pap janm nan mete m devan, moun pap janm nan di m fè sesi. Non, se sèl mwen ki an mezi evalye yon sitiyasyon pou m di m ap reyaji an fonksyon de sa. E m pap fè l pou m fè X plezi, pou m fè Y plezi. Non. Apa m di pa egzanp, Léon Charles gon jan li konprann kesyon Fantom 509 la, epi gon jan l konprann je 9 la. Ok? Ou santi tretman an pa pwopòsyonèl pa rapò a tou lè 2 gwoup sa a. Paske ou gon kantite moun anndan popilasyon an k ap soufri avèk kesyon kidnaping sa a. Gen de moun ou ka peye l pou l pase nan Matisan, li di w li p ap pase. Yè m gen Winchell Voltaire ke m pa tande lontan k rele m. Epi misye di m, monchè, m ap gen pou m pati nan semèn nan, bagay konsa. E m te vle enfòme w ke mwen gen yon kay pou vann. E donk m t ap gade kijan m te ka jwenn moun ki ta ka enterese a kay la. Epi m trip sou li tou, m di misye e kote l ye e kay sa li Kanperen? Misye di non, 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 bò katye lapli a. Wenchel ap trip. Misye di m li gon kay pou vann bò katye lapli a. Ok, bon, le sens de l'humour, fò n pa pèdi li. Paske, ou wè lè m ap pale de, sètadi, gon dispwopòsyon nan apwòch la. Pou mwen se pa, se regretab ke se konsa li vin prezante. Ok? Li regretab paske lè w ap jere yon peyi, ou p ap jere yon peyi pou yon gwoup, ou p ap jere yon peyi pou yon ti gwoup, w ap jere yon peyi pou tout moun. Kounye a, an nou pouse kesyon an. Ann ta di ke pandan ke kominike lapolis la sòti avèk Léon Charles lan, ann ta di e 509 deside sòti, pa egzanp. Ok? Ann di 509 deside sòti. Kounye a, kisa k pral pase daprè nou? Ok? Kisa k pral pase daprè nou si 509 deside pran lari e ke ou gen kominike sa a kounye a lapolis mete deyò? Kijan nou panse ke reyalite a pral vin prezante ant Fantom 509 e lòt polisye pa egzanp yo menm ki ap fè patwouy jan sa te rive yè la? Kisa k pral rive kounye a? Paralèlman ou genyen sa yo rele All Black yo ke yo te denonse nan semèn ki sot pase a la. Kiyès ki All Black yo? Kiyès ki gen kontwòl All Black yo? Konbyen moun yo ye? Èske se yon nouvèl estrikti? Èske se yon bagay enfòmèl, yon sòt de, m ta ka di, estrikti anba kòb? Kiyès yo ye? Donk, sa yo, pa egzanp, se de kesyon ki merite repons. Kiyès k ap bay repons yo kounye a? Kiyès ki plase pou bay repons yo? Moun ki plase pou bay repons yo, se otorite yo. Se otorite yo. Paske sa k vin rive, se ke pa bliye, lapolis la gen yon kantite de inifòm. Oke? An nou di l, gen yon kantite inifòm. Men bandi a gen tout inifòm yo, wi. Ki kwè w panse w kwaze avèk yon polisye, ou ka wè yon nèg la gen inifòm BLTS sou li, men se pa, li pa nan BLTS non. Nèg la gen dwa gen inifòm bri sou li, li pa nan bri non. Li gen inifòm swat sou li, li pa nan swat. Paske se fè l fè inifòm nan. Li fè inifòm nan met sou li epi li pran lari a. Sa vle di ke nou a de dwa don wifout nan peyi a. Nou a de dwa don katchouboumbe nan peyi a. Kounye a, kiyès, pa egzanp, k ap vin di ola? Kiyès k ap vin di ann fè yon ti kanpe? Remake ke m fè 2 a 3 semèn m ap eseye gade si m a bay kontribisyon an avèk de pwofesyonèl, avèk de moun ki konn sektè a, sektè sekirite a, e ann gade si n ka sove sa k ka sove. Men, èske yo pran yo an konsiderasyon? Èske yo pran yo an konsiderasyon? Lè m di èske yo pran yo an konsiderasyon, èske sa ekspè sa yo, yo pwopoze yo, èske yo tande yo? Èske yo tande yo? Ok? Sa vle di ke son danje. E m ka di yon lòt bagay tou. Anndan lapolis la, lefèt ke yo di ke ou gen tout kalite moun ki nan Fantom 509. Ok? E an nou di ou ka rive, ou gen Fantom 509 nan DDO, ou gen Fantom 509 nan CIMO, ou gen Fantom 509 nan udmo, Ou gen Fantom 509 nan BLTS. Ou gen Fantom 509 nan bri. Ou gen Fantom 509 nan polisye administratif yo. Ou gen Fantom 509 nan SWAT. Ou gen Fantom 509 pwobableman ki kanpe nan moman m ap pale a nan do Léon Charles. Ok? Mentnan, yo gen dwa pa nan operasyon lè Fantom 509 ap opere. Men, eskize m, ou ka rive nan yon sitiyasyon kote ke, ann di nèg la te off, se jou off li, li fè sa l vle avèk off li, epi misye nan, nou nan, misye nan lari pandan jou off li, ou pa ka anpeche l nan lari, men ou pa konn sa l ap fè. Ok. Pa egzanp, nèg ki tire polisye yè la, misye s on gran vizè, s on gwo vizè. E nan kè wi misye bay polisye a bal la. Ok. E nan kè wi misye pran bal la. Lòt polisye a pran bal la nan pye. Men nèg ki tire misye a, tire misye nan kè. Ankò yon fwa, se sa m t ap di yè la. Lè pa egzanp jodi a, ou di ke w ap reklame kadav frè dam ou, men ou menm ankò, ou deside mete kadav anplis. Donk sa vle di ke sa k pral pase. E se sa k eksplike ke ou wè ke menm nan revandikasyon an yo pa fè, yo pa pale de kadav yo ankò non. Yo pa pale de kadav yo ankò. Paske si lojik la vin se mete plis kadav, oke, kouman w pral, kouman w pral mande sa? Pa egzanp, popilasyon an li menm, li de bra balan. Lè w rale zam, pa egzanp, sou yon malere ki nan yon ti machin, ou fè l desann, ou bloke wout la, oubyen ou ba, ou pran kle a, etsetera. Men, m ba w garanti, moun sa a, ou fè l pè. Men li pran w pou yon lach tou, wi. Li pran w pou yon lach. Ou konn poukisa? Paske l ap di tèt li, a monchè, bon, ou te, ou aksyonè konsa, bon, nou pa al, nou konn kote kadav yo ye, nou pa al chèche yo lòt bò a. Bon, nèg yo ap ban n defi la. Se sa tout moun ap di w lè sa a. Men ki jan w ap santi w? Se menm jan yon nèg ki deside l ap bat fanm. Paske fanm nan ap di w, men, o, men wi, paske m pa ka remèt ou l. Men poukisa lè entèl te ap manke w dega, poukisa w pa t fè l menm bagay la? Men fò w santi w lach tou wi lè sa lè w ap fè sa. Fò w jennen tou lè sa rive w. Ok? Fò w jennen lè sa rive w. Enben nan ka sa a e menm jan an wi pou w fè l. Men, nou devan reyalite a, se li menm ki reyalite pa nou. Se nou menm k ap gade nan ki sans n ap pral deplase pyon yo. Dirijan yo, yo menm, yo di men kijan yo konprann kesyon an. Men ou menm atansyon, fò w toujou veye aske sa ki ap deside yo pou gade èske se nan enterè w yo ye. Paske yon gè sivil jodi a, nan enterè kiyès li ye jodi a? Yon gè sivil, nou tout ap pèdi. Nou tout ap pèdi. Men, pwobableman gen de moun ki gen dwa di, enben oke, si se sa, si se pa la pou nou pase pou peyi a sove, bon, ekout, an nou fè sa k ap fèt la, an nou fè sa nou kwè k ka pèmèt ke nou delivre a, paske se dèyè delivrans ke nou ye. Oke. M panse se konsa pou l ta pase. Mèsi tout moun. A demen. Chaque jour, du lundi au vendredi, ils sont des centaines de milliers d'auditrices et d'auditeurs à capter Vision 2000 à l'écoute en Haïti comme à l'étranger. Valérie Numa et Taylor Rigaud analysent, commentent et développent les points forts de l'actualité. Les arguments s'affrontent et font réfléchir. Vision 2000 à l'écoute, c'est plus qu'une émission. Tôt ou tard, lòt Ayiti sa a, li posib e nou kwè lòt Ayiti a posib. Les thèmes traités sont vitaux pour le développement de notre pays. Vision 2000 à l'écoute, un lieu d'échange où les idées s'expriment librement à travers le dialogue. Une autre Haïti est possible. Pa gen lòt solisyon, pa gen wout pa bwa, se sèl dyalòg ki ka pèmèt ke nou jwenn Ayiti ke nou reve an. Vision 2000 à l'écoute sur Vision 2000, du lundi au vendredi de 1h à 3h PM. Reprise 10h45 du soir. Vision 2000 à l'écoute. Vision 2000 à l'écoute. Une émission pour l'autre Haïti. Au 109.